I know. I know. I know. Tanperati a la, nou oblije mete bon ti bagay sou nou, paske n ap frèt. Il fait froid, il est froid aujourd'hui. Oh, my back. A pa yon bagay piti non. Je dois voir un docteur. Ann janbe nan baz. Bezwen yon ti Toyota konsa. Ti Toyota konsa oubyen yon ti Kia Soul. Ti Toyota sa yo vrèman bon gaz. Sa k ap fèt e nan lari a la. Epi m di bon m fè yon ti pase nan live lan. Nan platfòm nan la. M di nou yon ti bonjou. Mezanmi o. M tèlman gen batanklan la. Epi ti bon, e konsa m monte la pou m di nou yon ti bonjou. Yon ti bonjou pafime. Yon ti bonjou byen ankadre. Yon ti bonjou relax. Kòman nou ye? Jodi a se mèkredi. Yon mèkredi ke nou p ap janm wè ankò. Apre jodi a. Paske chak jou k pase p ap tounen. Si w gon bagay pou w fè, ou gon moun ke w renmen, ou anvi di l ke w renmen l, pwofite di moun nan w renmen l. Si gon fanm nan katye a k ap domine lespri w, vagabon, ou anvi koze avè l, pwofite al di fanm nan w renmen l. Si gon grenn fanm la, ou anvi antre nan inbox ou wont, pwofite antre nan inbox li. Ok. Paske. M ap gade sa k pase Teriel avèk Janmsotba a. Pwoblèm nan se ke se 2 moun ke m renmen. M te fè 2 videyo sou sa. M te pale sou dosye sa a nan, I believe, nan TikTok, a YouTube. M te di ke lit, zen sa nèg yo ap fè a p ap benefisye pyès ladan yo. M estime ke se yon bif pou granmèsi. Se yon, it's just yon spektak gratwi. Mesye yo benefisye de popilarite. Paske yè, Janmsotba bat yon rekò 23 mil moun nan TikTok. Anviwon 15 mil moun nan Instagram. Pa kont sou Facebook ankò, nenpòt 11 mil moun. Janmsotba te sou plizyè platfòm an menm tan. Imajine w, man. Bat yon rekò konsa. Se popilarite nèg yo k ogmante. Men, zen an pa itil anyen menm. E 2 moun ke m renmen, m renmen wè yo, m swiv tou 2 nèg yo. Teriel se youn nan moun ki anpil fwa m konn wè l anba videyo m, l ap kòmante, l ap have fun nan paj Masala. Se yon nèg ke m ap swiv lontan tou. E pa jodi a m ap swiv Teriel. M swiv Teriel depi lontan, depi nan RCH. So, se yon spektak gratwit sa yo, men m panse 2 nèg sa yo, si yo te mete tèt ansanm nan nivo entèlijans Janmsotba te peyi a, men nou te ka ede peyi a, men ba peyi a yon kout men, instead of ap goumen antre nou menm. M ap gade nan rezo sosyo, nan tout kominote ki egziste, bon, ameriken nwa, men, ou pa jwenn jan de bagay sa yo ditou. Ameriken nwa, ou mèt gen tout pwoblèm avè l, pale yo mal, di yo tout bagay de yo, men, nou p ap janm jwenn nan kominote ameriken nwa jan de bif sa yo, jan de clash sa yo antre yo. Yo pa fè sa. Rezon an senp, e paske y ap viv nan yon peyi lwa, yo konn sa sa vle di lè yon moun moute nan rezo sosyo pou di yon bagay sou yon moun. Yo konn sa yo pa jwe. Afriken yo ankò, yo fè ti clash men pa nan dimansyon sa a. Yo itilize rezo sosyo a pou yo fè kòb, pou fè biznis, pou yo vann popilarite, pou yo vann yon bagay kèlkonk, pou yo fè kòb. Nou se sèl gwoup moun ki nan rezo a ki pa itilize l pou n fè kòb. 90 pousan Ayisyen k ap itilize rezo sosyo se pou jis pou plezi, men pa fè kòb avè l. M pa konn si se konnen yo pa konnen, oubyen petèt ke nou tèlman gon, depi moun nan di entèl, entèl, m pral pale avè w, oubyen apèl peye pou entèl, man. So, ou wè moun kouvri, yo vin tande kisa moun nan pral di de lòt la. Epi se toujou menm diskou yo. Pral chèche konn foto manman w, foto pitit ou, istwa w. So what? Istwa yon nèg man, avi madanm nèg la gen pitit. E tankou mwen, pa egzanp, m gen platfòm sa, nou bati platfòm nan, Masala. E m met madanm mwen, pitit mwen nan platfòm mwen. M toujou ap fè videyo a madanm mwen, a pitit mwen. Gen moun ki toujou ap di m, oh, ou met pitit ou a madanm ou nan entènèt. Yo, sa, m wè tout ameriken yo a pitit madanm yo ap hang out. Tout lòt nasyon yo hang out a pitit yo. Ayisyen toujou di ou met madanm ou a pitit nan entènèt. Oh, mwen m pa mennen fanmi m nan rezo sosyo. Fanmi ou menm sa li ye, bon moun li ye. Menm tout fanmi m nan rezo sosyo menm. Madanm mwen, pitit mwen. Bon, manman m menm, bon, manman m pi rèd wi. Lè manman m vin bò kote m lòt semèn nan menm, bon, manman m ap pi rèd toujou. Tout fanmi m nan rezo sosyo. Rezo sosyo a se yon bagay ki la pou tout moun. Nèg la di w al fè foto pitit ou pou poste. Al poste foto madanm ou. You make them popular. Alò, se yon anekdòt m fè, se yon ouvèti pou m eksplike ke fason n ap itilize rezo a pa bon. Kanpay de denigreman de part et d'autre. Nou te ka itilize rezo a pou n fè lòt bagay, pou n ap poste lòt bagay, pale de lòt bagay, de bagay ki pral, ki te ka itil kominote a. Gade, moun m estime ki itilize rezo sosyo a pi byen ke tout moun, se Pastè Gregory. Pastè Gregory Toussaint vin la yon gran raketè, li moute yon platfòm, e li itilize platfòm li an, jodi a li milyonè, misye miltimilyonè. Pastè Malory, kòm yon lòt grenn senk ankò vin la ankò, ou wè sa tou? Li foure tèt li nan entènèt la. Nèg sa yo lè y ap preche, pa gen anyen de la Bib. M pull up la, man. Nèg yo entèlijan, man. Nèg yo just wè son kòb, gon kòb la, yo pull up, y ap fè kòb. Nou menm nou te ka fè menm bagay la tou, man. But nou chita, n ap goumen antre nou, n ap denigre yonn lòt. E plezi ayisyen se vin manke yon lòt dega, vin pale bagay ki pa temwaye grandè yon lòt moun. Mwen, m pa konn si se yon pwoblèm edikasyon, si se yon mank edikasyon ki fè sa oubyen sa k mennen nou la a. M fè plizyè sòti de Blondedy Ferdinand. Dèfwa, m konn pataje opinyon sou Florence Louche. W ap rann ou kont ke menm lè m fè yon sòti sou Blondedy, moun Florence yo pa janm vin anba paj mwen pou y ap joure m. Ki si m fè yon sòti sou Florence, ou p ap wè moun Blondedy vin ap joure m. Rezon an se paske ou gen dwa pale de yon sitiyasyon, ou gen dwa pale de yon moun, san pou otan ou pa di anyen ki pa temwaye moun nan. Ou pa di anyen ki blese moun nan. Oh. Ki diferan de, ki vrèman diferan de majorite nan nou ki nan rezo a. Moun nan panse si l gon pwoblèm ak yon moun, pou l pale de yon moun, fòk se bagay sal pou l di de moun nan. E, sa ki bon, sa ki pa bon tou, sa k verite, sa k manti. M panse nou se sèl gwoup moun sou planèt la ki pale kreyòl. Nou se sèl gwoup moun. Si nou se 15 milyon Ayisyen, nou se 15 milyon moun ki pale kreyòl. K ap pale yon sèl lang, yon lang inik, ke nou sèlman nou menm ki konnen, ki konprann li. Nou te sipoze pran avantaj de sa. Ou wè, pa egzanp, moun ki kreye content, de nèg tankou Guy Wewe, Wilfried, nèg ki gen gwo platfòm, ki gen 700 mil moun, Fernando Estime. Nèg sa yo pa fè kòb, nèg sa yo te sipoze milyonè nan kominote ayisyèn nan. Yo pa milyonè, paske kominote nou an, li se yon kominote ki pòv, e menm nan rezo, tout nèg ki fè rezo sosyal yo ki content creator yo, kreye content. Ou wè sa, yon ameriken vin la, l ap fè videyo k ap fè 10 000 view, 15 000 view, l ap fè 400, 500 dola a videyo. Li pa etonan ke yon ayisyen fè yon videyo k fè 1 milyon view, li pa fè 100 dola. Paske kominote ki gade videyo a, se yon kominote ki pòv. Olye pou nou ta chita, pou nou travay, jodi a m panse gen yon chans nou gen nan dyaspora a. Se paske tout ti jèn ki te Chili, Brezil, tout ti jèn ki te Ajantin, Chili, Brezil, Sendomeng, ki te deja metrize rezo sosyo, ki te deja ap itilize entènèt, jodi a pi fò ladan yo Etazini. E sa se yon opòtinite an ò pou nou menm ki nan dyaspora a, pou nou ta bati kominote nou. Itilize jèn sa yo pou nou vin bati kominote a, pou nou fè yon gwo kominote. Paske ansyen dyaspora lontan yo, m di nou sa, se yon bann moun, anpil ladan yo pa t menm konn li byen menm. Sa k konn li yo, Yon bann moun ki toujou panse yo se yon bagay, yo pran tout bagay ki piti, yo fè l parèt gwo bagay ap fè w pè peyi a. Lè w vin isi pou yo ba yo di w pa pale a moun non, isi se yon peyi frajil. Bann ransè san sans. E ansyen dyaspora, m ap pale moun ane 60, 70, 80, 90 yo. Yo pa ede, kòmsi yo pa t fè yon baz, kite yon bagay pou nou menm ki vin jodi an pou nou te jwenn, pou nou te kontinye yon legacy. Yo pa te ede, paske se yon bann moun, pifò ladan yo pa pale anglè, y ap fè timoun nan peyi a ki pa pale kreyòl. Fyète yo se lè yo gen yon pitit ki pa pale kreyòl, pandan ke yo menm yo pa pale anglè. E sa ki fè anpil nan timoun sa yo leve yo gaye, yo wè pifò nan Florid la, yo gang yo tout bagay. Paske paran yo pa menm ka disipline yo. Yon Ayisyen, nan ansyen Ayisyen lontan ki fè yon timoun isit, ou pa ka manyen timoun sa a non. Se yon boul lò wi, se yon ti chouchou wi. E jodi an nou gon chans, jenerasyon Brezil, Chili, m pa menm pale de moun Biden, paske moun Biden nan se yon ka diferan li ye, yon moun ki sot Ayiti dirèkteman ki moute Etazini, li gon bann travay pou l fè, letan pou l adapte l, pou l konn sa k rele viv nan peyi etranje, pou l konn sa k rele peye bil, pou l konprann sa k rele kredi, yon bann bagay, se yon bann travay konparativman yon nèg ki sot Chili, Brezil. Se sa k fè yon nèg ki sot Chili, Brezil nan vil la, l adapte l pi vit, li gentan gen biznis l ap frape byen. Se yon chans nou genyen pou nou bati kominote nou, kominote ayisyèn. Nou se sèl gwoup moun sou planèt la k ap pale yon lang ki konprann li. Lè m kreye yon content nan entènèt la, w wè l fè 1 milyon view, oubyen 2 milyon view, se 2 milyon ayisyen ki gade l. Sa gen dwa rive ke yon lòt nasyon wè l, men li pa konprann yon merd de sa m ap di an. Paske pa menm gen translator. Kòmsi w wè nan lòt lang, si m fè yon videyo an anglè pa egzanp, m gen platfòm ke m pwodui videyo an anglè sèlman. W ap wè m ka mete subtitle kote sa m ap di yo, menm si m gen yon aksan, moun nan gen dwa tande aksan an lou, paske m pale, m sot nan peyi frankofòn ki pale fransè, m pale espanyòl, kreyòl. But, subtitle a, ekriti la parèt devan l, li ka li sa m ap di an. Ki diferan de nou. Ou pa ka fè yon subtitle an kreyòl. It's not easy. E ou pral oblije tape pifò bagay yo a men w. E si w bay computer a tape l pou ou, lè w ap pale a, li p ap tape l byen, li pral afè pa l l ap ekri. Nou ta sipoze konsolide nou pou nou bati kominote nou, paske nou se sèl gwoup moun. Si nou se 12 milyon Ayisyen, nou se 12 milyon moun ki pale yon lang sou tout planèt la. Nan tout 182 ou 190 peyi ki egziste a, nou se sèl gwoup moun ki pale yon lang ki konprann sa n ap di antre nou. Sa vle di, man, lè nou moute n ap denigre yonn lòt, m estime ke se yon mank dedikasyon li ye. Li pa yon lòt bagay ki yon pwoblèm dedikasyon. M pa pale de enstriksyon al lekòl non. Edikasyon familyal, man. Nou se yon gwoup moun kòmsi pa t leve nan yon fanmi. M pa wè ki sans sa gen. Yon nèg, w al nan TikTok, man. TikTok menm se kote ou wè plis salte sètansi, man. Moun nan rale foto moun nan, li met nan do l, epi l ap frape. Ou gen Dora, man. Mizè Dora pase anba bouch moun sa yo. L ap frape. Pandan ke nou te ka chita antre nou, nou fè kolabo, de moun sa yo k ap fè live, k ap joure lòt la, nou te ka fè kolabo. Nou fè videyo ansanm. Paske gon kòb nan rezo sosyo, nou tout te ka antann nou n al pran kòb. Pifò nan nou k ap fè rezo sosyo, nou di nou sa, e gratis nou fè l. 90 pousan Ayisyen nan rezo sosyo a gratis. Tandiske tout lòt nasyon, Ameriken nwa, depi w wè l vin la jodi an, li te pòv. Depi l rich. Ann gade piti sa a ki se pitit yon Ayisyen. Kai Cenat. Kai Cenat vin la timoun. Antre nan rezo sosyo a tout timoun la. Ap fè ti stream li nan Twitch. Lòt kote. Misye miltimilyonè jodi an. Poukisa? Paske l nan kominote ameriken. Yon moun tankou Tati Mendel, ki osi popilè nan kominote a, pa t sipoze pòv jodi a. Mendel ta sipoze rich, wi. Lè m di rich, milyonè, wi. Bon, kominote a pòv. Lè w ap pwodui pou kominote sa a, ou pa gen twòp bagay w ap fè. Mwen, m gen 3, 4 YouTube channel. M gen yon YouTube channel kote m pwodui videyo an anglè sèlman. Lè m fè 100, si m fè 50, pa egzanp, ann di m fè 10 000 view nan yon videyo. M pwodui sou channel anglè m nan. M fè 100 000 view nan yon videyo m pwodui an kreyòl. W ap di si bouch la bon. Videyo m pwodui 100 000, 10 000 view an anglè, li fè plis, jenere plis kòb. Paske kijan kòb la fèt? Lè paj, pa egzanp, YouTube bezwen pase yon piblisite, se nan zòn kote piblisite a pase, videyo la pase, moun gade l. Èske gen moun Ayiti yo bezwen pase piblisite pou yo? Non. Pa gen biznis Ayiti. Sendomeng petèt, Chili. Se moun pa bon kò. M pase nan Burger King nan. M pran ti bagay la. Manman. Tout bagay bon pou regle. N ap manje, n ap pale. Lè m te lekòl, yo te anseye m, on ne parle pas avec la bouche pleine. Ay nan mouda nou. Bann radòt sa, bann teworis devan dèyè. Fanm Senmak yo. Yo ban mwen avi yo. Pou n tounen nan sijè a, timoun. Mwen menm vrèman pa renmen sa k ap pase a. M te di l deja, m redi l ankò. Bif sa ant Theriel e Janmsotba p ap benefisye pyès moun, li p ap benefisye kominote a nan anyen. Si se nè ke yon ti popilarite tanporè li ka ogmante sou nèg yo. Bon, se sa k fè nan platfòm pa m nan, m pa di anyen ki pa gen rap, kòmsi ki ka denigre yon moun. Sof medam Senmak yo, m bay ti frap avèk medam Jeremi yo. Menm si mwen medam Jeremi yo fache dèfwa lè m pale de yo. Fò n aksepte l mezanmi. Chak zòn gen kilti yo. Mwen menm se sosyològ, se sosyoloji m fè e lè m te lekòl, e te medyòm mwen. Lè w ap kontwole sosyete a, ou gade kòman sosyete yo evolye, ou vin konprann chak zòn gen mœurs, yo gen aspirasyon, yo gen pwòp kilti yo. Jodi an la, si n ap pale de, tankou, de manje nan zòn yo, lè w di lalo, depi w di lalo, yo di moun Latibonit. Si m di pwason kanneya, pwason kanneya, yo gentan wè se moun Ti Rivyè, moun Senmak ki konn pwason kanneya. Pi byen moun Gonayiv pa twò konn pwason kanneya. Ti pwason kanneya, se yon manje fanm vèmin Senmak renmen fè anpil tou. Si w pa moun Senmak, moun Ti Rivyè, Ponsonde, ou p ap konn sa m ap pale a la. Se yon pwason, li pa yon pwason sèch non, li demi sèch, li pa fin twò sèch. Yo prepare l byen sizonnen ki sale tou. Yo vann li, lè medam yo ap kwit diri, yo konn ap kwit yon diri a pwa. Lè diri an ap bay dènye dlo a, dènye dlo pwès k ap pòtòf pòtòf sou tèt diri an, yo le kòmsi yo lage pwason kanne a sou tèt dlo a. Anlè nèt sou tèt diri a, lè diri a prèske fin bouyi pou y al toufe l. Yo met ti pwason kanne a sou li. Yo konn met 4, 5 grenn pwason kanne a. Epi lè yo fini, yo lage yon grenn piman, yo simen yon kiyè lwil sou figi diri a, oubyen met yon ti bè. Epi yo toufe diri a. Lè diri sa a detoufe, pwason kanne a vin kwit, e kòmsi pwason, se yon sòs pwason. E tout diri a nèt gen gou pwason. Lè konsa, yo konn met yon grenn pwason, lè moun yo pa gen kòb, yo fè yon ti diri a kalalou epi yo toufe yon pwason kanne a sou tèt li. Lè w ap manje diri sa, e kòmsi yon diri a sòs pwason w ap pran. Manman, w a bon pou ou. Men sa se kilti moun Senmak. Si w pa sot nan Senmak, ou pa ka konn sa m ap di a. Ou pa sot Ponsonde, zòn Ti Rivyè, ou p ap konnen l. Tankou lè n pale de dous makòs. Otomatikman dous makòs. Mèt dous makòs la reklame l. Si n pale de, pa egzanp, yon seri de fanm k ap kwit yon seri de poul blanch, epi yo mete nwa nan sòs la. Depi w di nwa nan sòs poul, yo gentan konn se Okap, paske se moun nan Nò, espesyalman fanm Okap ki renmen fè bagay sa. Yon seri de vye poul blanch y ap ba ou. Yo pa met pat tomat nan sòs moun sa yo. Fanm Okap, Bondye wè nou. E menm jan an tou, fanm Jeremi. Fanm Jeremi, pa gon kote sou latè, petèt Akayè, Kabarè, moun metrize sa yo rele plant tankou bannann, yanm, manyòk, ke fanm Jeremi. Ou pa ka konn kwit bagay sa ke moun Jeremi. Fanm Jeremi gen dwa chita la a talon pye yo kale yon manyòk pou ou. Fanm Jeremi ka kale yon manyòk pou ou a talon pye yo. E, ou gen moun Jeremi, moun Pòdpè, moun Okay Jakmèl. M pa kwè gon kote an Ayiti, moun konn kwit bèt anba lanmè plis ke moun sa yo. Moun zòn sa yo, yo espesyalize nan kwit bèt anba lanmè. M pale de pwason, nenpòt chat wouj, whatever sa li a, sot anba lanmè a. M gen enpresyon menm si ou jwenn yon bout bwa anba lanmè, fanm Jeremi ap kwit li ba ou. E w ap manje l. Fanm Jeremi pa ka fè yon pwason ba ou pou l gen sant pwason. Moun sa yo se espesyalite yo. Fò n dakò. Nou pa ka retire l nan men yo. Gason kou fanm. Men tou, si nou di, moun Jeremi, depi w pran fanm Jeremi, se tout fanm yo pran. Nou pa ka fache tou. Renmen yo di nèg Benè, renmen voye wòch dèyè fanm. Nèg Okay Bakoulou. Men si nou di fanm Jeremi, lè w pran fanm Jeremi, ou pran tout fanmi an. E rete w rete w te pran fanm nan, gade w gade w wè fanmi an mou vin jwenn ou. Timoun. Damn. Damn it. Wow. Sa twò bon, mesye. Oh! Sandwich la bon. Ka. One second. Retire linèt mwen. E bagay fòk manje se tèt klè. Se tèt klè fò manje. Tande. Medam yo dakò, yo konn kwit pwason byen. Yo dakò se yo ki pi fò nan kwit yanm bannann. Fanm Jeremi ap pran manyòk la la, yo melanje l a bannann nan, yo lage yon tonmtonm nan men w. Yo pa bezwen tout tan yo fè tonmtonm a lam non. Yo fè tonmtonm a yanm tou wi. Yo bon nan kasav, yo bon nan tout bagay ki gen rapò avèk, depi se bagay ki fèt anba tè. Ou pa ka konn kwit bagay sa ke moun Jeremi. Bagay ki rele pwason an menm, moun Jeremi pi fò nan sa ke tout moun. M di w fanm Jeremi a zong yo, y ap retire kal sou pwason, yo pa bezwen kouto. A fo zong nan dwèt yo. Ou pa t wè limena a byen bèl sou talon kikit la, fo zong nan nan men l, non badje la li grate yon pwason pou ou. E fanm Jeremi pa renmen kwit pwason ki kòmsi vye pwason frizè, e pwason frèch yo renmen kwit. E moun yo m pase deja. Yon fanm te marye. E fanm nan peyi a m t ap pran. Men, nan kad kilti medam sa yo, lè w pran fanm nan Jeremi, yo tou wè tout fanmi an move avè w. Waw. Damn. M pap kapab, m pap kapab. Ou konn ki sansasyon sa genyen? M ap di yon zanmi m sa dènyèman. Lè konsyans ou reveye, kòmsi consciousness ou awake, ou vin spirityèlman reveye, ou konprann tèt ou, ou konn kisa w ye, poukisa w vin sou tè a. Lè w vin gen konsyans, konsyans ou reveye man, se youn nan bèl bagay. Premye bagay li fè w, li fè w vin renmen lavi, ou vin renmen egzistans, ou vin renmen vi w ap viv la, ou renmen eksperyans w ap fè sou planèt la. Pa janm gen moun ki mande tèt ou kesyon, poukisa w sou latè, sa w ap fè la a, kiyès ki mete w la a, e ki misyon w sou tè a. Nou chak ki vin sou tè a vin nan yon misyon. E ou vin rive nan yon kafou kote ou renmen lavi. Pa egzanp, mwen menm se yon moun ki renmen lavi. M priye chak maten, m di Bondye mèsi paske ou te voye m sou latè. Paske lè w gade fòmasyon kijan yon moun fèt, chak moun ki fèt, ki vivan jodi a la, ou menm k ap gade m la a, ou se yon chanpyon. Paske pandan w t ap antre a, pou w t al fòme moun nan, se yon bann lòt moun ki t avè w. M di Bondye mèsi pou lavi, m di mèsi pou egzistans. M toujou di Bondye mèsi paske l fè m sou tè a, m vivan. Chak maten m leve, m manyen kò m, m manyen figi m, fizikman pou wè si m egziste toujou, m manyen madanm mwen, m manyen kabann nan pou mwen si m la, m wè m la, m di mèsi Bondye pou lavi, mèsi pou egzistans lan, mèsi pou eksperyans sa w voye m fè sou tè a. M renmen l, m renmen lavi. Kè m kontan chak jou. Lè m fè yon foto, m gad tèt mwen, m gad foto a, m renmen tèt mwen, m di damn, bèl gason. Gad yon bèl gason, bèl bab mesye. M gad tèt mwen nan glas, m di m bèl, m renmen tèt mwen. M renmen tèt mwen. M just, tout tan m ap di madanm mwen sa. E lè nivo konsyans sa rive lakay ou, ou vin apresye tout sa, tout sa w touche sou latè. Pa egzanp, sa m ap manje la, konbyen kòb? Apèn yon 6 dola m sot mache achte sa. Se jis yon pòmdetè. I don't know a kisa yo fè l. Se yon hash brown, whatever sa li ye. Men chak lè l tonbe nan bouch mwen, m santi l pi gou. Kòmsi m santi l, ou wè lè w renmen lavi, tout sa w manyen sou latè w santi l bon. Waw. E kòmsi se yon moun ki fè kansè. E tankou yon moun ki gen kansè. Epi doktè di w nan 6 mwa w pral mouri. Yon moun ki fè kansè pa egzanp, doktè di l w ap mouri nan 6 mwa. Ou konn sa k rive moun sa nan lavi, moun nan vin apresye egzistans li, vin apresye lavi menm. Chak lè moun nan ap bwè yon tas kafe, Li santi kafe a pi gou nan bouch li. Paske l konnen l gen yon dat dekspirasyon sou tèt li, li pral mouri. Jodi a, m vle nou menm konprann, aprann renmen lavi. Pe enpòt sitiyasyon w ye ladann nan. Sitiyasyon w ye nan lavi w jodi a, gen yon bann rezon ki ka koz li. Gen dwa ou menm ki poko konsyan de ki misyon w sou tè a, ou poko idantifye ki talan w gen lakay ou. Paske nou chak fèt ak yon talan, nou chak se yon jeni. Nou pa eksplwate talan nou. Anpil fwa nou wè entèl fè tèl bagay, nou gen foli sa entèl fè a. N ap kouri fè, n al fè sa moun nan fè. E nou echwe paske Bondye pa t voye nou sou tè a avèk misyon sa a. Nou chak vin sou latè, nou se yon jeni. Gen 72 jeni sou latè. Alò, nan kòsmos la gen 72 jeni, nou chak se yon jeni. Nanm k abite lakay ou a se yon jeni. Ou gen dwa pa yon atis ki konn chante, ou pa konn fè pent, ou se yon bon chofè kamyon. Ou gen yon talan, se ou ki pa eksplwate talan w nan. Ah! M t ap renmen ranplase Dipèfèk vre, men fòk lalwa ta ban m dwa gen 2 madanm paske m pa t ap kite sa m gen la. M salye w tou cheri. Wi. Ou vin rive nan yon kafou kote chak sa w goute, chak sa w ap manje ou vin apresye l plis. Paske w renmen lavi menn. M rive nan yon kafou nan lavi m. M pa fè move san. M pa fache pou anyen. Pa egzanp, nan paj mwen la, si yon moun vin anba yon foto, yon pòs m fè, ou di yon betiz, ou wè yon moun ki di, gèt manman w, djòl kaka, yadi yada. Premyèman, m gen dwa gad kòmantè la, m wè ak ki entansyon moun nan di li. Gen moun k ap defoule, moun nan gen dwa joure w. Ah, gèt manman w menn, se konsa moun eksprime feeling li. Mwen si w wè moun nan yon ti jan fristre, moun nan gen yon fristrasyon li vin degaje nan paj ou, ou just bloke l, ou delete kòmantè a. Ou pa nan fè repons. M pa fache pou anyen. M rive yon kote nan lavi m kote m ap viv. Nou p ap kwè m. M just ap viv. Kè m kontan chak jou. Depi m leve, m wè m egziste toujou. M wè m vivan, m di Bondye mèsi, m fin priye. M kontan. M gen yon souri nan figi m ki pa janm sòti. E pa san rezon nou wè m sou rezo a la m ap pataje kontantman m nan avè nou. Lajan pa ka fè bonè w, lajan pa ka fè kè w kontan. Dèfwa w konn gen kòb ki nan men w, li retire nan kè kontan w. Mwen menm m believe nan lapè, nan kè kontan. M pa gon zanmi ayisyen. M pa gon zanmi ayisyen. M pa byen avèk yon ayisyen. M pa gon ayisyen k ka pran telefòn li la al rele telefòn mwen jodi a la. Ou ka twouve sa biza. M pa gon Ayisyen, kèlkeswa moun te grandi avè yo, moun m fè eksperyans nan lavi, ki ka pran telefòn li, di bon m rele Ti Mateli, ou Ti Masala la. Non. Rezon an senp, yon moun, e pa anyen m genyen lontan, anvan m te konsyan m te plen zanmi. Men, menm nan labib, te konn wap li istwa Jezi, ou wè Jezi pa t janm gen zanmi, Jezi te gen follower li, moun k ap follow l. Anpil fwa, gen de moun ki nan anviwònman w, li retire lapè enteryè w, li retire kè kontan w. Ou pa bezwen sa yo. Gon laj ou rive, gen nivo bagay ou fin atenn nan lavi w, se enjoy egzistans ou, enjoy tan Bondye voye w pase sou tè a. Pran plezi ladan l, renmen l, enjoy li. An atandan ke Bondye rele w back pou tounen nan paradi a. E pou m di nou ke chak lè nou wè m ap manje, nou wè m fè yon videyo se sou manje m pale. E pa manje m renmen. M renmen lavi. Piske manje a gon koneksyon espirityèl a moun, a kò w. Manje a konekte w a tè a, paske se nan tè a l fèt. E pa bliye ke nou se pousyè, nou belong to earth. Nou fè pati de tè la. Chak lè w mete tè la nan bouch ou, ki se manje a ki fèt nan tè la, ou santi gon enèji ki pase. Gon koneksyon. E sèl kote ou pa ka fache, lè w ap manje. Ou gen dwa ap kraze yon fanm lè w fache wi. Ou konn gon fanm ki kraze sou yon lòt nèg, ou konnen fanm nan kraze sou a nèg, ou vekse, w ap kraze fanm nan avèk yon hèn. Pandan w ap kraze fanm nan, w ap fout li kout pwen, w ap mòde l. Men, m p ap ba w manti, e, w ap kraze. Men, ou pa ka ap manje pou w fache, pou w ap, gèt manman nou menm. Non. Depi se manje, kè kontan li ye. Paradi pa egziste, mwen m pa bezwen konnen kote li ye. Kit ou sou tè a anlè a, m ap enjoy lavi mwen. Mwen si ok. Chak lè w gen chans mete yon bagay nan bouch ou, aprè w fin priye sou l, ou fin beni l, manje a kè kontan menm. Manje a kè kontan. Fè manje a santi l pral fè yon bagay serye nan kò w. Paske tout sa w pwononse nan egzistans e li k manifeste. Pawòl la gen plis fòs ke tout bagay. Renmen lavi, renmen egzistans. Lè nou aprann renmen lavi, nou renmen tèt nou, nou renmen egzistans, n ap trete moun diferan. Nou p ap janm di anyen pou ki pa temwaye grandè yon moun, nou p ap janm eseye rabese yon moun pou moute tèt nou. E n ap viv diferan, lavi nou ap, n ap wè, nou gen dwa pran 50 an la, nou rete jèn, paske kè nou toujou kontan. Yon moun gen dwa ap fè nou de bagay, di bagay ki pou blese w, moun nan panse w fache, men ofon nan kè w, se lanmou l ye, man. Paske ou an amoni avèk, ou mete w an amoni, ou mete nanm ou, sa yo rele consciousness la, an amoni avèk lanati. E mwen menm se nan sa m kwè, nan kè kontan. Lakay mwen, mwen ak madanm mwen nou pa janm fache. Nou konn gen dezakò sou yon pawòl. Nou konn gen dezakò sou de bagay, men, ah, nou pa konn fache kòmsi fache nan joure. Ou de sa ap dòmi la, pa ap dòmi la, ou p ap kraze aswè a mesye, pa gen kaka konsa. Mwen ak madanm mwen nou tankou de vòlè k ansanm. Se tankou yon relasyon chen chat, I don't know. Paske nou pa fache nan joure, pa gen tan. Paske se, relasyon an vle di lanmou, pataj, konpreyansyon, respè. Lè tout sa yo an amoni. Tankou mwen menm m pa moun ki gen zanmi, m pa konn sòti ak gwoup zanmi. Pou m di m pral nan baz, m pral nan klèb a zanmi, m pral nan bal a zanmi. M pa janm sòti san madanm mwen dayè. M pa janm sòti san madanm mwen. Si m pa nan yon business trip, pa egzanp, si se pa yon bagay m ap regle, tankou la, nan aktivite pa m mwen ye, m san madanm mwen. Depi m sòti, tankou m pral nan klèb la, nan store madanm mwen avè m, menm nan business m pral nan auction la, madanm mwen avè m. Nou toujou ansanm. Gon kafou w rive, lè w chwazi la fami, kòmsi w di, kèt, ban m fonde fanmi, ban m fè fanmi sa, ban m moute yon fanmi. Bann bagay ki pa mache avè l. Lè w moute yon fanmi, ou pa ka gen zanmi ankò, paske la, zanmi vle di fanmi. Zanmi se yon ekstansyon de fanmi li ye. Lè w gen pil zanmi, se ekstansyon fanmi w, se kòmsi w elaji kad fanmi w, ou ogmante zanmi ladan l. Paske yon zanmi konn plis kon frè, yon zanmi konn plis kon kouzen, yon zanmi konn plis kon papa. Lè w gen anpil zanmi, se kòmsi w elaji kad fanmi w. Si w ap fè zanmi, ou pa konn poukisa w fè, ou pa fè zanmi kòmsi ki tankou fanmi, ou mal chwazi, ou mal fè l. Paske se ou ki sipoze chwazi gwoup zanmi w bezwen. Men otomatikman ou deside fonde yon fanmi, ou di w ap fè yon fwaye, w ap pran yon fanm, fè pitit, afè zanmi an tonbe, ou pa gen zanmi ankò. E fòk zanmi w yo nan dimansyon pou yo konprann ke ou fonde yon fwaye jodi a, pi bon zanmi w se madanm ou. Zanmi w se pitit ou. Paske a pitit ou ka chita diskite nenpòt bagay, pale lavi, pale ekonomi, pale politik, nenpòt bagay. A madanm ou, ou sipoze open pou pale nenpòt sijè. Nenpòt sijè. E madanm ou sipoze nan dimansyon pou l konprann ke l pa pèsonèl. Li pa gen anyen de pèsonèl pandan w ap pale avè l sou nenpòt bagay. Otomatikman ou antre nan liy sa, ou marye, ou nan fè pitit, ou gen madanm, ou pa nan liy zanmitay la ankò. Zanmi kounye a sipoze kanpe aleka, ou gen konesans, se moun yo konnen, moun nan gen dwa bezwen pran sèvis li rele w, ou ka bezwen sèvis nan moun ou rele l. Tankou pral hang out a zanmi, pral nan baz, achte nan barber shop, pral nan club, ou nan, ou delusional, ou pa konn sa w ap fè a. E sa k fè anpil fwa, maryaj nou pa dire, 2 jou tande maryaj kaka voye, vakabon pase kraze fanm nan nan men nou, n ap twonpe madanm nou, paske se 2 dwat paralèl ki pa janm kontre. Ou pa ka fonde yon fwaye paralèlman ou gen gwoup zanmi. Li pa mache konsa. M poko janm konn youn ki bon. Ah, ou di m live sa se wicked pou m fè yo. Mwen, se yon ti bat bouch m ap fè a moun yo. Oh, bon, m pran yon lòt dan ankò non. Paske, Manman. Oh, my friend. Yon ti gou sale. Wow. Bon. Bon. Bon, bon, bon. Oh, wow. Wow. Woo! Mama. Ah. Nou pral gon ti show sou platfòm nan. Nou pral gon show sou platfòm nan, nou pral fè l. Mwen panse se le weekend. Mwen panse se mwen avèk madanm mwen. Madanm, jan m di nou, madanm mwen toujou avè m nan tout bagay. Se partner in crime mwen. N ap pale de la fanmi, n ap pale de relasyon, n ap pale de sosyete, n ap pale de tout bagay. Show a rele Keep It Real, n ap kenbe l 100. So n ap fè sa, m ap kòmanse nan semèn k ap vin la yo. N ap fè yon ti live stream sou platfòm ant YouTube e Facebook la an menm tan. Paske nou gen anpil pou nou rakonte sosyete a, nou gen anpil pou nou rakonte kominote a. M swiv kominote a anpil, m gade kòman kominote a ap evolye, m wè erè yo. M gen 10 an la, 10 an depi m ak madanm mwen nou ansanm. Nou pa nou ansanm non, nou marye. 10 an. Depi m ap met male Djouly tou. Ebyen mwen k ap kraze l. 10 an. So, pou nou retounen sou dosye Theriel avèk Janmsotba a, m panse ke, mesye, nou rive nan yon kafou kote nou menm jenerasyon sa a, ki se jenerasyon X lan, jenerasyon sa a, jodi an, ki nan tan modèn, ki gen entènèt, ki kote nou pa gen Patrick Monsillac, Caraïbes FM k ap ba nou manti, k ap oryante opinyon nou. Jodi a nou gen entènèt. Yon nèg ka fè rechèch. M gen dwa di yon bagay kounye a la sou, epi ou pa dakò avèk sa m di a, ou jis tape l nan Google, Google ba w vrè, vrè enfòmasyon an. Moun pa ka vin ba w manti pou detounen atansyon jodi a. M panse nou ta sipoze itilize ora ke nou genyen, platfòm nou genyen yo, pou nou sèvi kominote a yon lòt fason. Mete kwa ap goumen antre nou, m pa wè ki sans sa genyen. Janmsotba, jan l eksplike tèt li, se yon moun ki sòti ba. Mwen konn Janmsotba. Alò, mwen rekonèt Janmsotba, sa fè lontan. Janmsotba te Mirebalais, li t ap jwe nan ASM pandan yon bann tan. Mwen rekonèt Janmsotba. Janmsotba te gen yon ti non jwèt lè l te nan ASM. M wè pa, misye pa itilize ti non jwèt sa ankò. Lavi pa janm di w nan ki lè kòmsi kondisyon lavi w ap chanje. Ou gen dwa te fèt jodi an la, ou te wè jan w te ye, epi demen maten kondisyon lavi w chanje, ou kont on moun ou konn kontre sou wout ou chanje kondisyon lavi w. Ou konn gade yon videyo nan entènèt la, videyo a ouvè zye w sou yon bagay. Ou konn li yon liv, li chanje kondisyon lavi w. Ou pa konnen. Janmsotba te ka te yon foutbolè ki te leve nan Site Solèy, eksetera. Epi jodi an la, li yon moun ke l kontre chanje lavi l. M pa wè poukisa tout pale anpil sa yo, tout bagay sa a men. Nèg la gen vi l, li vann tèt li jan l vle, li di sa l vle. Se vi l. Ou gen dwa gen opinyon pèsonèl ou pa dakò, ou dakò, men se opinyon pèsonèl ou. Paske moun nan granmoun, li vann tèt li jan l vle. E pa m vin nan entènèt la m rele tèt mwen masala. Ou pa oblije fache di m pa gen dwa rele tèt ou masala, se pa endyen. Se vi m. Ann nou pran Theriel pa egzanp. Theriel se yon nèg ki ekstrèmman popilè e ki gen yon enfliyans anraje sou kominote a. Theriel gen yon fòs popilè anraje. Tout granmoun yo p ap tande lòt moun ke Theriel. Theriel vin tounen yon sewòm nan lavi granmoun yo. M pale de moun 60, 70 an. Misye gen zòrèy moun yo. Misye ka oryante opinyon moun yo. Lè w vin ap jwe yon wòl konsa, w vin tounen yon lidè. Ou se yon moun ki nan menm ran avèk pastè Gregory. Ou nan menm ran avèk pastè Malory, ou nan menm ran avèk yon seri de Anderson Cooper nan CNN. Paske lè w ka oryante lopinyon piblik, ou ka oryante opinyon, ou kòmsi yon bagay ka ale nan liy sa a, ou ka retire l nan liy sa a, e tout moun fè w konfyans, y ap tann lè w vin pale sou li. Ou retire l nan liy sa a, ou mete l nan liy sa a, ou eksplike, ou fè moun yo konprann li konsa, ou vin tounen yon eleman ki danjere, e nan sans kòmsi, se pa dans le mauvais sens du terme, se dans le bon sens. Paske opinyon w ka chanje done eleksyon, opinyon w ka gen yon kriz Ayiti moun pran lari ap manifeste la, opinyon w sèlman fè moun yo antre lakay yo, opinyon w tou ka met moun nan lari manifeste tou. Lè w vin gen fòs konsa sou yon kominote, kòmsi ou pa desann al nan yon seri ti bagay ki pa vo lapèn. Tankou bif Janmsotba Theriel la pa vo lapèn. M gen enpresyon si yonn nan yo te inyore lòt, li pa t ap rive la. Tankou si Theriel te jis inyore Janmsotba dè le premye fwa. Paske entènèt la se tankou kanaval li ye, 3 jou li ye. Yon bagay sòti la, l fè bri, l fè bri, apre sa tout moun bliye l. Ba ti pitit Ti Djo a te gen yon foto l ki te sòti men longè kòk piti a. Èske nou tande pale bagay sa ankò? Non. Djouly gen foto l sòti men lajè bòbòt Djouly. Èske nou tande pawòl sa nan entènèt ankò? Non, bagay yo pase. Tafa Mi Solèy te gen videyo l sòti ap kraze Tafa tankou chwal k ap galope nan savann. Èske nou wè, nou tande pale de bagay sa ankò? Non, entènèt la se tankou kanaval li ye. 3 jou tout bagay ale. Yo bliye w. That's it. M panse mesye yo sipoze resezi yo, man. Paske nou tou de gen menm background, nou sòti atè, nou fè tèt nou, nou vann tèt nou, nou mete tèt nou nan pozisyon kote nou ye jodi a. M panse nou ta sipoze itilize popilarite ke nou genyen Pou nou ede kominote a, ede jenès lan, pa egzanp, jan m sot ba yo pa vle moute moun kote ap envesti. Paske Ayisyen an gon prensip. Tout tande w tande yo gen pwoblèm a jan m sot ba, e paske pa konn kote l ap fè kòb la. Li bezwen konn tèt sous la. Men jou w moutre Ayisyen tèt sous kote w ap pran dlo a, l ap moute l al kaka ladan l. L ap fin pran l kaka, li gate l. E konsa Ayisyen fonksyone. Pi gwo bagay, sa m ap di a sonnen egoyis. M pa ta sipoze di yon bagay konsa. Men se yon reyalite. Verite an defwa l di, men se verite. Youn nan pi gwo bagay yon moun ka fè pandan egzistans ou, se pa janm kite Ayisyen konn kote w ap fè kòb ou. Paske le jou Ayisyen konn kote w ap fè kòb lan, l ap gate l. Sitou si l pa ka rantre ladan l. L ap gate l. E lojikman pa ta sipoze konsa. Nou ta sipoze look out for one another, like, nou ta sipoze ap sipòte youn lòt. Tankou si m konnen, pa egzanp, tèl bagay bay kòb, m ta sipoze vin nan entènèt, m di, timoun, al fè tèl bagay pou n fè kòb. Le jou yon Ayisyen vin sou entènèt la, di w al fè tèl bagay, tèl bagay, kote w ap jwenn kòb, e manti. Paske jou Ayisyen konn vrè bagay la, li p ap vin di w li. L ap met fanmi l, zanmi l. Ann pran egzanp, pa egzanp, Florence. Florence L. Luce nan VH1 al on show. Ou wè l mennen moun deyò, dat li byen a Rutshelle. Konbyen fwa w janm wè l envite Rutshelle nan yon casting? Non. Li pran sè l, kouzin li, manman l, tout fanmi l, li mennen avè l. Men ki se yon zen ki bezwen fèt la, yon bòz. Yo pral gade Rutshelle la vin fè foto, vin fè bòz. Sa vle di, Ayisyen pa konn envite, pi gwo estrateji pou gen nan lavi w, se pa kite Ayisyen konn kote w ap fè kòb ou. E jan m sot ba petèt yon nèg ki soti nan anba, se yon nèg lari li ye, nèg geto a, jan m sot ba konn lari an byen. Li konn estrateji an, li fèmen tout bagay, li pa kite sil enfòmasyon l. E se sa k fè tout nèg fache. Tout moun fache, yo fristre paske yo pa konn kote misye ap fè kòb la. E aparaman, yo wè misye pa yon nèg ki, misye, m pa di milyonè, men jan m sot ba pa razè. Yon nèg ap nan jet prive, ou mèt di m foulay, nenpòt jan w vle. Yon jet prive, jan yo lwe yon jet prive. Se pa lè yo lwe yo. M te gen dwa bezwen al Ayiti la, m lwe yon jet prive m al Ayiti. It's no big deal. Bon, kounye a m pral peye lè pou ale, lè tounen, plis detansyon. Tan m fè m kenbe pilòt yo, otèl pou yo, manje yo, per diem, tout bagay nèt sou kont ou. Nenpòt moun ka lwe yon jet prive. Nenpòt moun ka lwe yon jet prive. E kòmsi w al lwe yon machin nan yon rental car. But diferans lan se ke fò w peye pou pilot yo, peye tout bagay. Gon bann bagay ki vin avè l. Men, Etazini m ap viv ladann nan. Yon peyi ki osi di. Yon peyi anvan w resi kontra lajan. Alò, lè m di kontra lajan, e pa paske lajan pa pase nan men w, lajan pase nan men w, men l al nan bil. Anvan pou lajan resi ret nan men w. Kote Jan Sot ba t ap gen ase de kòb pou l ap moute avyon tout jounen nan Angletè, nan Espay, li tout kote. Soyons sérieux. M di pwoblèm nan se paske nèg yo pa konnen kot misye fè kòb la. E Jan Sot ba pa gen pyès dwa pou l vin di moun kote l fè kòb li tou. Li pa gen obligasyon sa a. Li granmoun, li vin ak kòb li, li di w li gen kòb, ki te nan dyab, li te fè masisi, li te vòlè, bagay ki gade l. M bè ou son moun fache paske nèg la pa eksplike nou kot kòb la sòti. Fò l ba nou eksplikasyon kot kòb la sòti. On sèl bagay nou gen dwa fè, nou gen dwa rele biwo FBI la. La nan Atlanta la, santral FBI la la, downtown. Nenpòt moun ka rele FBI. Ou rele FBI, di gon sitwayen ki rele Jan Sot Ba, nan kominote a ki di milyonè, e nou pa konprann. Men nou pa gen pou n ap anmède nèg la, nou bezwen konn kote l sot a lajan. Nèg la granmoun. Li di li gen kòb, peu importe kòb li te a, e vi prive l. Alò, mwen e konsa m wè l. E m mennen vi m konsa, sa pèmèt ke m pa janm gen pwoblèm a moun. M pa janm rayi yon zanmi, lè yon zanmi fè siksè. Paske, dayè m pa menm konn lè yon zanmi fè siksè menm. Pou konn siksè yon zanmi, fò w t ap swiv zanmi. Mwen m pa swiv moun. Se rèv mwen, plan m, pwojè pèsonèl mwen m swiv. Pran sans sa m di an byen wi. Peu importe yon nèg, m t al lekòl avè w, m grandi ansanm. Jodi a lè w gen yon milyon dola, sa pa enterese m. M gen dwa felisite w si nou kontre. M di, oh, misye ap byen pase nan moman an la, e that's it. Men m pa gen pou m rayi w pou sa. Paske se pa plan pa m nan. Plan pa m nan e m ap swiv. Petèt m gen dwa swiv ki chemen w pase pou m wè si m ka fè menm chemen an tou. Men w pa gen obligasyon pou vin di m, ni m pa gen obligasyon m rayi w. Nan kominote a, men kòman li ye. Ban m pran anekdòt, pa egzanp. M gen yon zanmi m Ayiti, pandan Biden te kòmanse, misye fè karilaj, misye moute met seramik. Misye fè seramik byen, misye fò nan sa. Misye ap fè yon kay pou w la nan 2 tan 3 mouvman seramik. Fè nenpòt shape, bèl dizay, bèl etwal. Epi m ap gade, m gen salon, youn nan salon lakay yo, m te bezwen met yon seramik ladan l yon lè. M rele yon ti mesye, yon ti patnè jamayiken, vin fè travay la mwen, misye chaje m kwa 1600 dola pou l mete seramik la nan chanm nan. Epi l chaje m kòb pou l jete kapèt la ki te nan chanm nan, l retire a ankò. Yon bann bagay. M di kèt, se yon biznis ki gen kòb menn. Yon nèg ki fè karelaj ki Etazini la, w ap tèlman fè kòb, w ap menm gen men pou travay. Ou vin la w moute ti LLC w, ou achte yon venn, ou achte zouti, ou moute yon kou. Si w ka poko ka moute yon ekip, Chak lè w bezwen moun, ou pase devan Home Depot, ou pran de Spanish met travay avè w pou jounen an. W ap tèlman fè kòb, ou p ap gen men pou travay. Epi m ap gad misye Ayiti k ap fè estrateji pou l antre nan Biden, m di misye, yo, piti, lè w vin anlè a la, man, ou pa menm bezwen fè tèt cho non. Depi w kòmanse travay, travay, sanble kòb ou achte zouti. Metye w gen nan men w lan, metye ki pral fè w rich Etazini. Fè tankou Spanish, ou p ap janm travay a moun, moute ti konpayi w, e patnè w ap tèlman fè kòb. Misye di m konsa, misye di mwen menm, m ta vin mwen seramik isit. Tande byen. Li di depi m vin la, e nan truck la m prale wi. E nan truck la tout nèg ap byen pase. Ou wè moun sa, se yon moun ki san vizyon, ki san rèv. Se yon moun k ap swiv lòt moun, k ap swiv rèv lòt moun. Moun konsa, menm zanmi nou pa ka zanmi paske nou pa ka menm pale de pwojè. Paske yon moun ki pa gen pwòp pwojè pa w. Sa di li gad nan entènèt la, li tande yon bann nèg ap di yo kondi truck y ap mennen, e li di fò l kondi truck la tou paske l pa fè kòb. Tandike talan pa l la, Bondye ba li l deja. Bondye devlope jeni k lakay li an gentan eklate deja. Sa l bezwen, li jis bezwen anplifye jeni an. Ou t ap fè l pou goud, ou vin yon kote w ap fè l pou dola, w ap fè menm bagay la. Ou just anplifye l. Li di non, mwen e nan truck la pou m a. M di ok. M di a, pa gen pwoblèm. Ya, degaje w papa. Lè w vin la, al nan truck la. Alò, pou eksplike w ke gen anpil moun ki viv konsa. Moun yo viv san rèv, san pwojè. Ou pa ka pale w pwojè w a moun yo. Ou ka di moun, a monchè, m gon pwojè la men, m anvi fè tèl bagay wi men, m ta renmen ouvè yon liquor store e pou m vann kleren men. Otomatikman ou fin, ou fèmen telefòn nan, ou fin pale a moun nan, moun nan gentan sou Google ap chache enfòmasyon kòman pou l ouvè yon liquor store. Lè w konsa, ou pa egziste antanke moun. Ou se yon moun ki, ou just vivan fizikman, men espirityèlman ou pa egziste. M ta di ke gen lòt jan ou pa egziste toujou wi. Paske ou pa konsyan, konsyans ou poko reveye, ou poko janm konn tèt ou. Pou konn ki kapasite, èske kapasite moun ke m ye a, m ka manèj yon liquor store? Èske moun ke m ye a, m ka posede yon liquor store? Èske m pa yon moun ki alkowolik, si m gen yon liquor store, m pa chita bwè kleren anndan l tout jounen? Tankou gon bann kesyonman pou ta fè. Men lefètke yon moun pale de pwojè, al di, a, se yon pwojè k ka fè kòb wi. Tèt ou gentan anfle, tèt ou cho, se sa moun nan di w li gen pwojè fè a ou vle. Tip de moun konsa se moun pou evite sou wout ou. Moun konsa ou pa dwa menm nan zanmitay avè yo. Yo rele moun sa yo, e pa dream killer yo ye non, dream stealer. Se tankou jan yo pale istwa Facebook sa tou. Mark Zuckerberg avèk lòt zanmi l nan ki te lekòl avè l. Yo di misye, yo konn istwa. Li te pran ide a sou nèg al pati avè l. E pou eksplike ke Ayisyen, Ayisyen, premye bagay Ayisyen fè, Ayisyen se follower. Ayisyen renmen follow moun, li follow lifestyle moun. Ayisyen an wè w gon madanm, madanm ou on jan, tonnè boule m se fanm pa w la menm, kou l antre lakay li kòmanse joure madanm ni. Tande, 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 bon, sa a pou m tounen sou sa. Nèg la vin lakay ou. Madanm ou resevwa l byen, pran, trè janti, ofri l manje, bagay, trete l tankou moun. Kou li rive lakay li, kòmanse bat madanm ni. Ou wè madanm entèl la, m al lakay li la, moun nan tankou moun, moun nan trete moun tankou moun. Ou menm djòl ou, menm yon lògèy djòl ou, djòl kochon. Avan moun pa la, wala, se rape w ap rape moun. But listen bro, sa se madanm pa w. Sa se madanm pa lòt moun nan, yo pap ka menm jan paske se 2 moun diferan. E se sa w te siyen pou li tou. Ou siyen pou pran fanm sa a, se li ki madanm ou. Aprann renmen fanm ki nan men w nan pou moun ke l ye a. Ou gen dwa toujou eseye transfòme moun nan, men moun pa chanje pou moun. Ou pa ka ap chèche madanm yon lòt zanmi, yon lòt nèg nan madanm ou. W ap malere pou tout rès vi w, ou p ap janm gen yon madanm. Paske chak madanm ou genyen, ou gen yon zanmi sou wout ou ki gen madanm ni yon jan, ou pral vin chèche madanm zanmi an nan madanm ou. W ap malere pou tout rès vi w, ou p ap janm gen yon madanm. E sa fè gen nèg ki renmen gwo fanm, gen nèg ki renmen ti fanm, gen nèg ki renmen fanm kout, gen nèg ki renmen fanm ki gen gwo tou, gen nèg ki renmen fanm ki gen tou piti. Se sa k fè esans lavi menm, se divèsite a. Alò se pou mwen tounen pou m di w, youn nan pi gwo danje ki genyen nan relasyon ayisyen-ayisyen, se paske ou pa ka pataje yon rèv, yon pwojè a yon ayisyen. L ap eseye vòlè l, l pral eseye fè l. E lè l fin fè l, li gen dwa menm bare w pou pa egzekite l ou menm. Alò, ki sa m vle di w pa la? Se pou m tounen sou kesyon Janmsotba avèk Theriel la. Pi gwo pwoblèm m wè kominote ayisyèn nan gen avèk Janmsotba, se di yo di misye gon kòb, pa gen moun konn kote l fè kòb la. Ki jan nou bezwen konn kote l fè kòb la? Gen yon bann bagay misye gen dwa ap fè kòb la, ki devan zye nou la nou pa konprann. Janmsotba toujou nan zòn anlè a, a nèg Qatar yo, nèg Dubai yo. Pi gwo biznis ki, se 2 gwo biznis ki gen anlè a, apa de real estate. Real estate se youn nan gwo biznis ki aktyèlman la k ap bonmen anlè a. Se gaz, se lò. Janmsotba te gen dwa gen yon 100 000 dola yon fwa nan vi l, epi l envesti l nan gaz wi. Sa yo rele lwil la, yo rele nan oil, nan lwil. Lè w di l vwayaje nan bay gaz, gen de envestisman ou fè, ou pa bezwen travay de envestisman. Ou jis w ap gade, ou gade chif, paske se yon fraksyon ou gen nan yon dola. Ou gen dwa gen yon fraksyon nan yon santim. Tankou nèg k ap achte stock nan stock market, ou konn sa m ap di an byen. Nou tèlman pa fè kòmsi konesans nou, nou pa depase limit konesans nou pou nou konprann, kòmsi nou k ap chèche make it make sense, fè bagay fè sans. Men nou jis gen pwoblèm a nèg la paske nèg la gon kòb, nou pa konn kote l sòti. Nou ba l tout non. Etazini, James Toba pa ka gon kòb ilegal nan men l pou l ap ouvè kò l konsa. Lè konsa yo gentan mare l. Etazini moun pa fè tout dega sa yo a lajan. Se yon peyi. M ka al nan nenpòt nan Bank of America kounye a la, m di m vin retire 20 mil dola la. Epi yo di m pa gen kòb wi. Oubyen yo di m met apwentman pou m pran 20 mil dola. Cash pa nan men moun konsa. Yon nèg ap moute milyon dola cash nan men l, 100 mil dola cash. Bank pa retire kòb sa yo isit konsa. Dayè bank la pa menm gen kòb sa lakay li menm. Sa di fò nou sispann, fò nou relax, fò nou aprann tolere. Se pi gwo pwoblèm, se pwoblèm tolerans lan. Nou leve nan yon sosyete kote tout bagay nou, nou tankou bèt, tankou tout bagay nèt, nou rezoud tout pwoblèm nou an bosal. Sa k pase, Pè Jojo te fè yon pwen sou bagay sa yon lè. Misye di nou leve nan yon kominote kote nou pa jwenn sal sinema, pa gen sal de teyat. Ayisyen have no chill. Ayisyen pa gen chill non, menm, menm, menm. Ayisyen se yon sèl èt sou planèt la, ou pa fè blag avè l. Depi ou fè yon blag a Ayisyen, l pran l serye. Nenpòt blag ou fè a Ayisyen, l pran l pèsonèl. Paske nou pa leve jwenn sal sinema, nou pa leve jwenn sal de teyat, nou pa abitye a teyat, bagay sa pa egziste pou nou. Tout sa k komedi pou nou, li nòmal, se nan vi nòmal. W ap jwenn yon nèg tankou Pè Jojo ki fè, te ka fè yon bon stand up comedy, ap mache fè show, jan ameriken nwa yo fè a. Li fè yon blag sou yon moun la, moun nan ap pran l pèsonèl. Tandiske lè w al nan yon stand up comedy ameriken, ou chita, nèg ou chita madanm ou anndan, nèg la pran madanm ou la, l deplimen l devan w la. Li pran w, l deplimen w devan madanm ou. Yo pa pran anyen pèsonèl, yo pran l kòm yon moman de plezi. Se blag k ap fèt, se joke, se sa k fè yo rele l joke. Bon, nou menm, nou pa gen chill. Nou pran tout bagay pèsonèl. Nenpòt ti bagay yon moun vin la, moun nan fè yon blag, nou gentan prèt pou manje, nou prèt pou n al nan dyab, sa w tande a sa gentan ap fèt, nou te gentan gen avoka, bagay la te gentan gen kot. Paske nou leve nan yon peyi, yo pa anseye nou tolerans. Tout sa yo anseye nou Ayiti, nèt alanvè. Depi sou jan yo fè nou ekri non nou nan papye. Lè yon nèg sot Ayiti vin di w se yon entèlektyèl li ye, di l nèg la nan gèt. M pa ka di mo sa a. Antre nan sa Janmsotba te antre yè a, nan zo. Ti kle monte, ti kle desann li. Ayiti pa pwodui bagay sa a. M konnen nou pral joure m la. I don't care, paske se yon reyalite. Depi sou jan yo fè nou ekri non nou Ayiti, y ap fè nou ekri non, prenon, e kòman ankò, non, prenon, non de fanmi, whatever, m pa konn jan yo fè. Otomatikman ou moute yon avyon. Otomatikman ou moute yon avyon, yo ba w yon I-94 pou fil. Nan fil nan I-94 ou ekri non w devan dèyè. Ou gen dwa ekri non w nan I-94 pandan w nan avyon. Kounye a m pa konn kòman yo fè l, si yo fè l dijital. Lontan, lè w moute avyon w ap antre Etazini premye fwa, yo ba w yon I-94 pou fil. Nan I-94 a sèlman ou gen dwa ou fè erè lè w rive nan imigrasyon nan custom, yo gen dwa kenbe w wi. Imigrasyon gen dwa kenbe w pou sa wi. Poutèt kisa? Paske kote ki make non an ou met prenon, kote ki prenon an ou met non. Bon Ayisyen men, gwo se de Ayisyen ki fè timoun yo plen non. Timoun nan rele John Peterski, dadada, dadada, krèk makrèk, langyèt, ou bann nan. Ay, lè yo rele peyi, yo di peyi tyè mond lan. Yo gen rezon wi. Lè yo pale de peyi tyè mond, peyi pòv, yo panse se kòb ki pa gen. Se moun yo ki pòv wi nan mantal yo, nan edikasyon yo. E ou ta fin fil I-94 a nan avyon an, lè w desann w al tcheke nan custom, nan imigrasyon, yo kenbe w. Paske kote k make non nan paspò la, nan I-94 la make prenon. E mwen esplike w ke nou se yon sosyete ki monte tèt anba. C'est bien malheureux de le dire, men se vre. Si n ap tounen sou Duvalier, nèg sa yo te gentan detwi lekòl. Paske Duvalier pa t dakò moun entèlektyèl yo voye l ale, li te pè moun ki konn li. François Duvalier, bien sûr. Misye te kouri dèyè pi fò gran entèlektyèl ki te genyen an Ayiti yo. Anpil al an Afrik. Lè w pran yon nèg tankou Maurice Sixto, Maurice Sixto pa mouri an Ayiti. Yon nèg ki gen èv li ki rete pou lavi. Toutotan Ayisyen egziste, n ap pale kreyòl. Èv Maurice Sixto n ap sèvi avè yo. Yon gran entèlektyèl de tous les temps. Misye egzile misye. Pa pè ke nèg sa yo ap ekri des articles, y ap soulve moun kont li pou voye l ale. E sa k fè, m pral di yon bagay ki fò. Si w ret nan yon katye Ayiti, ou leve nan yon zòn, ou konn yon seri de jèn timoun k ap leve nan zòn nan k lekòl. Timoun yo trè fò lekòl, timoun ki trè entèlijan. Otomatikman timoun nan fin fè filo, epi Premye objektif yo se al Pòtoprens, al nan prefak. Mwen menm m pase ladann tou. Ou wè nèg al nan prefak Pòtoprens, depi l fè sa, li ta pase prefak la, l antre nan inivèsite leta a. Kèlkeswa fakilte. Bon, gen 2 fakilte ann Ayiti menm. Sa yo anraje nèt. Kèlkeswa fakilte timoun nan tonbe nan leta, otomatikman l tou fou. Ou wè l vin tounen yon moun ki gen yon twoub mantal, aprè 1 an nan etid, ou wè l tounen yon moun ki a twoub mantal. Tounen l tounen, ou wè cheve l kòmanse ap kòde, li pran grenn kiyè l ap plat met nan kou l, ap kwoke grenn fouchèt nan kou li, li kòmanse ap rale yon bann vye tewori, bagay lantan, bagay malpwòpte, Platon, ou kiyès sa, bann radòt te ekri, yon bann tenten, ou pa janm konn kote sou latè moun sa yo bay bagay sa yo. E rete w rete w wè nèg a fou nan men w. Yo pa fè cheve yo ankò, cheve ap pouse, yo di w cheve san tèn yo, y ap rale enèji. Met nenpòt moun anba live la an defi la. yon jèn ou te konn nan katye lakay ou, k antre nan inivèsite leta, wè si l pa tounen fou. Yo pral joure. Bon, se yon reyalite. Sitou si nèg la antre syanzimèn, l al nan etnoloji. Bon, se de kote k pwodui moun anraje sèlman. M poko janm wè youn ki sòti vin yon gwo nèg, ou tande ki nan Nasyonzini jodi a la, k ap travay nan gwo gouvènman, nan depatman deta ameriken, wi, k ap travay pou tèl kote. Tounen yo tounen, wè grenn kiyè koke nan kou yo. Kòmanse ap di gwo chaplè. Sa di w ke se yon sosyete ki malad. Tandiske nan tout peyi devlope, yon peyi tankou Lèzetazini, gran rechèch yo, yo fèt nan linivèsite. Chak lè gen yon bagay k ap pase nan sosyete a, yo bezwen pran yon referans, yo di w tèl inivèsite fè yon rechèch. Inivèsite Harvard te fè yon rechèch. Paske inivèsite yo la pou fè rechèch pou yo an avans de sosyete a. Men lakay nou, depi jèn nan te mèt briyan, kou l antre nan inivèsite a, wè l fou. Nèg ap pale l gaye, l pa gen anyen l ap di w ki ou wè ki gen rapò avèk reyalite. L ap pale de yon bann bagay Platon te di, Machiavel te ekri, yon bann malpwòpte depi m timoun tande y ap pale kaka nan radyo, Machiavel, Machiavel, liv Machiavel. M poko janm tande Trump yon jou ap pale, Trump rale Machiavel la. M pa janm tande mesye Biden ap pale, l rale Machiavel. M pa janm tande gran politisyen. Sèl salte sa yo ki t ap ranste Ayiti. Alò, se pou m di w ke nou malerezman sot nan peyi tyè mond. E se sa k fè de peyi a yon peyi tyè mond. E sa k fè de peyi a yon peyi soudevlope, se moun, se edikasyon an. Sistèm edikatif lan chwa yo, n ap wè boujwa yo, nèg siwo-libanè yo, dènye rès kras milat, ansyen desandan Petyon yo, yo pa met pitit yo nan sistèm edikatif pa nou an. Pitit, ou pa gen dwa janm wè yon pitit milat oubyen yon pitit siwo-libanè nan menm klas avè w pandan w te lekòl Ayiti. Jamè. Ou p ap janm wè moun sa yo nan bakaloreya. Ki dènye fwa yon pitit milat al konpoze nan bakaloreya? Ki dènye fwa yon pitit milat al konpoze sètifika? Nan egzamen katriyèm NS 1, NS 2. Se bagay yo fè pou pitit Desalin yo, pou moun pòv yo. Se moun anraje selon bagay sa yo fòme. Lè yon nèg di yon entèlektyèl Ayiti, se yon vye ranstè, radotè, yon nèg ki tou pa eklere. Sa nou konsidere kòm entèlektyèl la, se yon nèg k aprann yon bann malpwòpte nan liv ki pa itil anyen ankò sou latè. Lè w rale nèg sa w mete l nan vrè vi a, ou desann Etazini avè l, se yon djèskòm, yon nèg ki pa konn, nèg la, adye o. Nou wè sosyete k fòme nou tèt anba. Kounye a, nou vin tounen, nou vin fou, nou toujou ap falo, nou pa janm ka pran yon desizyon pou tèt nou, nou pa ka reflechi, nou pa ka kalkile, nou pa ka panse, nou toujou ap kopye lòt. Jodi a Guy Wewe vin la al fè platfòm sa a, tout nèg bezwen gon platfòm tankou Guy Wewe paske nou anvi sanble Guy Wewe, nou pa vle sanble l, nou vle ranplase l, nou vle nan plas li. Paske lòm nwa pa janm dakò koegzistans. Lòm nwa pa janm dakò si l la fòk yon lòt moun ka la tou. Lòm nwa toujou panse pou l la fò l retire misye. Nou pa janm wè sa? Ou gon gwoup zanmi gason, tankou nou 3 4 zanmi, epi nou rive yon kote nan yon baz oubyen yon fanm vin nan baz la. Epi youn nan nèg ki gen plis, ki gen yon ti mwayen plis pase w, oubyen yon nèg ki gen yon moun lòt bò, ki dwa ap voye ti mayo pou li, ti rad pou li. Yon nèg ki gen yon ti avantaj, paske nan baz lan tout pap gen menm nivo ekonomik. Epi w wè nèg la, pou l santi l byen blaze, l ap blaze w, depi gon fanm la, li kòmanse vle desann ou devan fanm nan. Ou konprann? Paske nou gen yon mantalite bòs, lòm nwa a toujou bezwen bòs. I'm the boss. Se sa k fè nou pa kwè nan koegzistans. Nou toujou panse kòmsi pou moun wè nou, fòk nou retire misye la, fòk nou efase misye. Se sa k fè tankou dènyèman nou wè moun ap fè pòs sou Rutshelle. Anpil moun estime ke m fanatik Rutshelle, m pa fanatik Bedjine, non e pa sa. M se yon moun ki renmen Bedjine anpil. Men m kont lide ke Bedjine konprann li ka vin ranplase Rutshelle. Ou pa ka ranplase yon moun. Sa moun nan fè ap rete pou lavi. Se pou w vin travay pou w fè tèt ou. pou vin moun ou ye jodi a. Pou y ap pale de ou jan y ap pale de Rutshelle, ou petèt plis tou. Men ou pa ka vin ranplase l. Lè pwogram ki te fèt New York, nan Barclays, m sonje, Bedjine sot avèk bagay tablo, oubyen pano, vin di Queen of Compas. Sa te entrige m, m di kèt. Bedjine, gon bagay ki pa klòch. Manzè gen move konseye. Moun k ap konseye fè l konprann ke l ap vin ranplase Rutshelle. Moun yo mal konseye l paske ou p ap janm Rutshelle, ou se Bedjine. Ou p ap chèche idantite w nan yon lòt moun, ou pa k ap chèche idantite pa w nan yon lòt moun. Ou se Bedjine, w ap vin pwouve tèt ou, vin pou fè plis e pou depase sa k te la deja yo. Paske dayè ou eklate nan yon tan modèn, kote gen entènèt, gen tout bagay. Men ou pa ka vin la moun ki sipoze, ki ou panse ki, ou pou bif se moun ki te la deja k pase dèyè w. Moun yo pase deja, yo fin make tan yo. Jodi a moun pou ta bif se moun tankou Fatima, se moun tankou Anie Alerte, moun ki nan jenerasyon w. Tankou lè w vini, w ap frape yon moun ki te la tankou Rutshelle, sa fè m santi ke nou pa believe nan koegzistans. Ou pa konprann ke nou tout ka egziste. Ou panse pou w bèl, fòk ou retire Rutshelle pou w ka parèt. Fòk ou retire Rutshelle, fòk ou retire tit Queen of Compas a pou ou menm pou Queen. Pandansetan nou tout gen dwa Queen. Se pwoblèm sa m te genyen, m di waw, manzè gon bagay ki pa klòch nan tèt li, gon bagay li pa konprann, move konseye. Koegzistans. Nou tout la n ap travay. Gigi te bon zanmi Fatima. Yo pa byen ankò, m pa kwè yo byen. But Gigi fè hit, Fatima fè hit. Yonn pa pouse, voye monte sou lòt. Hit Gigi ap fann lari an la, ou mèt vin pran kòlèt mwen. Sa m di a, m di l nèt. Fatima hello hello. Hit Fatima ap fann lari an, èske nou wè y ap voye pran yonn sou lòt? Poukisa w wè yo pa voye pran yonn sou lòt? M pral di w, Gigi se yon timoun ki leve nan yon fanmi ki byen ankadre. Gigi leve nan yon bon fanmi, nan yon fanmi byen ankadre. Si n ap swiv Gigi, rezon k fè Gigi poko eklate nan HMI la, e paske Gigi fèmen toujou. Respè pou manman l, pou papa l, pou jan l leve. Gigi pa ka eklate kò l, ouvè kò l, kale kò l. Aprè nan videyo w ap wè Gigi ap fè yon seri de tenten. Lè m di tenten, ap ouvè kò l yon seri de jan, men Gigi se yon moun ki fèmen. Fatima ankò, Fatima sòti nan la fanmi Alteri. Aprè Fatima nan fanmi Alteri nou wè, ki desann vin la, vin ap fè tout bagay sa. Nou pa wè yon lòt moun nan fanmi Alteri ankò. Fatima pa t ap janm pèmèt li pou l al fè bri nan fanmi l. E sa k fè ou wè medam sa yo, pa gen diskòd ke yo gen, yo gen ti pwoblèm bagay, ou pa wè bri. Y ap fè hit. Men nou menm ki se pitit Desalin yo, ooh papa! Ooy! Nèg la nan politik men, nèg la bezwen fè wè l son lòt nèg vin pale mal. Li envante yon istwa sou nèg la, l pa yon manti sou li, pou l elimine l. Ou pa oblije elimine nèg la pou parèt. Nou tout ka egziste. Nou tout ka egziste. Nou tout ka egziste. Nou tout ka egziste. Se premye bagay pou nou met nan tèt nou menn. Lè nou kòmanse renmen tèt nou, nou kòmanse renmen lavi, n ap aprann renmen moun ki nan antouraj nou. Mwen menm lè m ap priye, m priye Bondye pou tout moun ki nan antouraj mwen. M di Bondye mèsi pou tout moun ki sou wout mwen. Tout moun ki kontribye nan moun ke m ye a, nan bon ou nan move sans. Pwoteje yo, mèsi pou yo. M jis renmen lavi. M renmen lavi men. Lè w renmen lavi, ou renmen lavi, ou renmen egzistans. Ou vin renmen moun, ou apresye plis, ou apresye pi byen tou. Ou vin konprann moun pi byen, ou konprann emosyon moun pi byen. Yeah, nenpòt bagay pa entimide w, ou pa fache fasil. Se yon bèl bagay. Fè eksperyans sa pou w wè. Kòmanse padone tèt ou. Kòmanse padone tèt ou. Kòmanse fè lapè ak tèt ou. Renmen tèt ou. Yon moun te gen dwa fè yon bagay ou te rayi moun nan pou lavi men epi w ap rann ou kont ke, wait a minute. Sa fè pati de desten w. Li te destine fòk moun sa te vin sou wout ou pou sa te rive. Pi jis priye, di Bondye mèsi paske moun sa te pase sou wout ou. Swa l te blese w oubyen l te fè kè w kontan. Mwen m pa gen moun ki fè m byen ou mal sou latè ke m rayi. M renmen tout. M gen dwa p ap di l a yon moun ankò, men m pa gen anyen nan kè m kòm hèn, k ap swete mal pou moun. Se petèt sa k fè Bondye beni m tou. Kè m. Lè w kenbe kè w pwòp, sèl pi gwo tribinal ki egziste a se konsyans. Se konsyans. Pa egzanp, ou gen dwa fè yon bagay ki pa bon la, men w tèlman fè l byen, tout moun nèt ap plede pou ou. Yo di, misye pa p fè bagay konsa, pa misye ki fè l. Men, nan âme et conscience ou, ou konnen ke se ou ki fè l vre. Men ou jwe sou sa, sou kredibilite moun gen de ou, bagay, epi ou fè lòt moun nan mal. Epi ou gen dwa kouche konsyans ou ap repwoche w, ou di kèt m fè bagay la vre men. Entèl ap soufri sou konsyans mwen. Pi gwo zam nan e konsyans ou. Paske lè tout pòt fèmen, lè telefòn yo etenn, ou kouche sou kabann nan zye w fèmen, e lè sa a konsyans lan reveye l ap pale avè w. Ou gen dwa chita w ap manje, ou pran premye kiyè a, foure li, lè w ap pran dezyèm kiyè a, bagay la pase nan lespri w, konsyans lan kale w. Se pi move tribinal ou pa janm kite jije w nan egzistans ou, se konsyans ou. Se sa k fè pito yo akize w de yon bagay ou pa fè l vre. Ou rete klè ak konsyans ou pa fè l. E tout moun panse w fè l. You don't give a fly fuck. Just don't care, man. Paske konsyans ou an pè. Peu importe tout moun ta akize w, ah, misye fè l vre, misye, non. Depi konsyans ou aliye l clean, just Jan Blondedy renmen di an, on manti. On manti ka dire 100 tan, whatever. On verite, m pa konnen, ka fè 100 tan, m pa chonje jan l di pawòl la. Men on manti ap deklare, ap pete kanmenm. So, mesaj mwen pou nou maten an, aprann renmen tèt nou. Lè w leve maten, gad tèt ou nan glas. Sispann plenyen, oh, bò tèt mwen manje. Ah, sispann renmen bò tèt lòt ti dam nan. Renmen tèt ou. Di, waw, gade bò tèt mwen, man. M pral fè w bèl la. M pral fè w pouse, cheri. M pral met remèd nan ou lòt semèn, ou pral sezi wè w. Pale a tèt ou. Paske pawòl gen fòs sou linivè. Sa w di, li gen gwo, gwo fòs. Pa bliye, nan Jenèz, nan Labib, nan kòmansman, Bondye kreye tè a syèl la avèk lapawòl. E pa avèk aksyon. E pa men l te mete pou l kreye anyen sa, lapawòl. Sa w pwononse sou tèt ou, sou pitit ou, sou madanm ou, sou moun ki nan anviwònman w, anpil fwa yo konn rive. E sa fè yo konn di, entèl gen djòl kabrit, entèl depi entèl met bouch sou ou, papa, afè w pap mache non. Paske pawòl la gen fòs e nou pa konprann li. Aprann renmen tèt nou. Pwononse bòn choz sou lavi nou. Lè nou gen plan, nou gen pwojè, nou gen rèv, pa pale l si, oh Bondye konnen, non, pa janm pale konsa. Speak it to the universe. Pale l avèk inivè a, di m pral achte tèl machin. Menm si tout moun nan anviwònman w di w fou. Ah, ale kò w la, w a yon dola nan wonn w al achte tèl machin. Ou pap konprann. Lè l ap rive nan lavi w, menm ou menm ou pap konprann. E lè tou apre tou wè tèl bagay fèt, ou di kèt, m pa konprann men. Depi m piti m ap di m bezwen tèl bagay, kòman bagay yo rive nan vi m? Paske depi w piti w ap pwononse l nan inivè a. Zanj yo la ap tande w. E lòd y ap tann ou pase yo pou yo opere. Renmen tèt ou. Lè w leve maten, gad tèt ou nan miwa men, di, damn bèl. Damn, gad yon bèl grenn fanm mesye. Ooh! Hein? Ou menm jèn gason, gad tèt ou nan glas, gad yon bèl gason, man. Manyen bab ou, manyen vizaj la, gade bò ti kote k mete yon ti touche. Renmen tèt ou. Ou pa bezwen lòt moun vin renmen w. Renmen tèt ou avan. Renmen l. Renmen egzistans lan. Renmen vi w ap viv la. Lavi w gendwa pa bèl, ou pa gen kòb. But du fait que w egziste sèlman, ou an sante, renmen l. Paske jou ap rive. Se ou k poko konn talan w, ou poko devlope talan ki fè w ap soufri jodi a. Ou poko konn ki talan w gen lakay ou. Ou ap swiv lòt moun. Ou poko chita pou kesyone tèt ou. W ap swiv lòt moun. Ou wè entèl pati, ou di tèl nan kraze w fò pati tou. Ou wè entèl gon bèl machin, ou se machin sa w bezwen tou. Ou p ap janm reyisi paske lavi pa fèt konsa. Se pou kesyone tèt ou. Gade tèt ou nan glas man. Pale ak tèt ou chak jou. Madanm mwen konn gade m li twazyèm. Mwen di nèg sa tout jounen ap gad tèt li, son rale bab. Yeah, mwen renmen tèt mwen. Damn, I'm in love with myself though. Se pa selfish non, kòmsi ou vin yon moun ki renmen tèt ou sèlman. Non, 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 pa sa l ye. Si n ap gade m, sa nou wè m vann nan entènèt la, e sa l ye. M son moun ki renmen lafanmi, m renmen pitit mwen, m renmen madanm mwen. M pase plis tan a moun sa yo chak jou. Renmen tèt ou dabò. Sa pral pèmèt ke w aprann renmen moun tou. Paske lè w renmen tèt ou, ou p ap dakò moun di nenpòt bagay de ou. Ou gen dwa ret la, ou wè bab la gon tou la, w ap goumen pou ranje l. Si w sot nan lari yon lòt nèg gon bab ki tchake, ou p ap pale bab nèg la mal paske ou pa t ap renmen yon moun di w bagay mal de bab pa w la. Ou konn ki efè l ap fè sou ou si yon moun di l. Ou p ap di l mal de yon lòt moun. Aprann renmen tèt nou. Lè nou leve chak maten fè egzèsis sa, gad tèt nou nan glas, di m renmen w men, gad jan w bèl gason. Gad yon bèl gason. Si w wè kòman lavi nou ap chanje men, jan lavi nou ap vin diferan, jan bagay yo ap vin diferan nan men nou, jan nou pral apresye moun, anviwònman nou. Menm lè n ap gen opinyon sou yon moun, opinyon nou an n ap bwose l, n ap fè l avèk, n ap fè l avèk pasyans, ak tandrès. Nou p ap opine nenpòt ki jan. Renmen tèt nou. Renmen lavi, renmen egzistans. Renmen yo, apresye yo, man. Anpil moun ki t ap renmen la a jodi a, man. Anpil nèg kale ki t ap renmen la a, wi. Anpil nèg ki t ap renmen la a. Yo te gen mwayen pou yo viv byen sou latè, wi. Malerezman, y al anvan nou. Nou prale tou. Men difèt ke nou la a, renmen lavi. Chak maten w leve w ap pran yon tas kafe, man. Trete tas kafe sa a kòmsi se dènye tas kafe w ap bwè nan egzistans ou. W ap wè jan w ap kòmanse apresye chak sa w genyen. W ap apresye lè yon moun ba w yon bagay, lè yon moun voye 50 dola fè w kado. W ap apresye l. Paske w ap rann ou kont si se ou ki te retire l ba yon lòt moun. Kijan w t ap renmen moun nan apresye sa? W ap apresye l nan menm valè la. Aprann renmen lavi. Paske lè w pa renmen tèt ou, ou p ap ka renmen moun. Lè w pa renmen tèt ou, ou p ap ka renmen anviwònman w. Paske se yon prensip matematik senp li ye. L'on donne ce qu'on a. Si w pa gen yon bagay, ou pa ka bay moun li. Èske w ka fè yon moun kado 100 dola pandan w pa posede yon dola nan pòch ou? And pou w fè yon moun kado 100 dola, fòk ou gen 100 dola. Ebyen, l'on donne ce qu'on a. Si w pa yon moun ki renmen tèt ou, ou p ap ka renmen lòt moun. Kijan w pral renmen moun pandan w pa renmen tèt ou? Kijan w pral apresye moun, apresye èv moun pandan w pa apresye pwòp tèt ou? Ou pa apresye pwòp èv ou. Se sa m vle fè nou konprann nan. Ou bay sa w genyen. Si w pa gen yon bagay, ou pa ka bay li. Lè w pa renmen tèt ou, w p ap janm renmen lòt moun. Moun ap toujou gen yon defo pou ou. M pa ka wè tifi sa a. Kòman l mache kwochi konsa? L kon moun ki gen yon bwa kase nan mouda l. Oh, gade lè misye. A sa l sanble la a? Pantalon ba bounda, ap fè kaka sou moun. Foli tòg. Ap fè moun li bezwen vòlè. Ou toujou gen yon kritik negatif, ou toujou gen yon bagay mal pou w di de yon lòt. Pwoblèm nan se paske ou pa aprann renmen tèt ou. Le jou ou aprann renmen tèt ou, w ap santi moun nan byen nan po l. Ou gad moun yo yon lòt zye, w ap kontan. Te m di nou bagay. Èske nou konnen? Èske nou konnen nou an 2025 la, pa vre? 100 tan de sela, gon lòt jenerasyon moun ki te la. 100 tan ki pase deja la, gon lòt gwoup moun ki te sou tè a. Moun sa yo, anpil ladan yo jodi a non yo pa menm site ankò. Moun yo mouri, gen ladan yo zo yo pa menm bon pou fè bouton ankò. Gen ladan yo non yo rete nan listwa paske yo te make tan yo a, yo te kite yon bagay dèyè pou yo pale de yo. Men, 100 tan de sela, tout moun ki te la yo, yo pase. Nan kay kote w rete jodi a la, gon lòt moun ki te abite sou tè sa a. Kote w wè w al lekòl la, plasman tè sa te gon lòt bagay ki te sou li. Te gon lòt gwoup moun ki te konn plante jaden sa a. Tout mouri deja. Y ale. Non yo pa menm ret nan listwa. Menm twazyèm jenerasyon yo nou pa konnen jodi a. Nou, nou yon jenerasyon. Se sa k jenerasyon an. Mwen menm avè w k ap gade m jodi a la, nou fè pati de menm jenerasyon. Pe enpòt si m fèt an 80, ou fèt an 90, nou fè pati de menm jenerasyon, paske nou ka la, n ap entèrak jodi a, n ap pale. Tande sa m ap di w byen. Difèt ke nou nan menm jenerasyon, sa fè de nou menm ekip la. Se kòmsi m ta di w, te m pran egzanp, yon egzanp pi senp pou konprann sa m vle di w la. E kòmsi se yon lekòl. Nan lekòl la gen plizyè klas. Piske lekòl la pa gen gwo espas nan lakou a pou yo met tout moun nan rekreyasyon ansanm, direktè a chwazi di l ap mete chak klas yo nan rekreyasyon nan yon lè diferan. Yo met mwayen 2 nan rekreyasyon anvan, apre mwayen 2, yo met mwayen 1 nan rekreyasyon. Difèt ke nou nan rekreyasyon ansanm, sa vle di nou se kondisip de klas. Nou fè pati de menm ekip. Nou nan menm sal. Paske nan lè m nan rekreyasyon an, m p ap jwenn timoun mwayen 2 nan rekreyasyon avè m. M p ap jwenn timoun elemantè 1 yo. Paske yo gentan pase ale. Sa vle di, si w fè pati de jenerasyon sa a, si w ka la w ap gade m, m ap pale avè w, nou se menm ekip, nou se menm, nou se kondisip de klas. Nou fè pati de menm jenerasyon. Lè nou mouri, nou gen pou nou reyenkane sou tè a nan menm epòk ankò. N ap rewè ankò sou latè. E sa k fè w konn ap mache dèfwa ou wè yon moun, epi w di, kèt m konn moun sa a. Ou fouye nan tout panse w, ou pa ka sonje ki kote w wè moun sa a. Men lide w di w wi ou konn moun nan, ou wè se yon vizaj ou konnen deja. Men w ap fouye nan panse w, ou di, kèt ki kote m te kontre a entèl, ou pa ka jwenn. Se nan ansyèn vi a. Nou te la deja. Nou te konn moun sa yo. Difèt ke nou fè pati de menm ekip, nou se kondisip, nou nan menm klas. Misyon nou se renmen yonn lòt. Se fè byen yonn ak lòt. Pou lè nou retounen pou nou pa kite hèn. E sa k fè Labib di, on mal ou fè, senkyèm jenerasyon ap peye l. Nou menm nou panse se pitit k ap peye l pou nou. Non, pitit pa peye, pa peye bagay pou papa. Pitit ou pa responsab de sa w fè. Paske chak moun se yon moun diferan. Lè Labib di sa, se chak jenerasyon ou vini yo, ou gen pou peye pou sa w fè a. Nan chak jenerasyon ou reenkane, ou pase yo. E sa k fè, isit Ozetazini, lè w al nan kot Etazini a yon moun, gen de zak yon moun fè Etazini, yo kondane moun nan pou 300 zan prizon. Yo kondane moun nan pou 200 zan prizon, pou 120 an prizon. Epi moun konn ap poze kesyon, di, kòman yo kondane yon moun a 300 zan prizon an? E, tèt moun sa pa, tèt jij la pa bon. Bon, yon moun pa viv plis ke 80 an, a la rigè 100 an. Kijan jij la fè kondane moun nan pou 300 zan? Se nou k pa konprann, nivo konpreyansyon nou pa elve pou nou konprann sa yo fè a. Èske nou pa wè yon seri de timoun ki fèt, timoun nan tou piti, epi li tou al nan prizon? Timoun nan nèk ki fèt tou piti, li tou al nan prizon. Timoun nan fèt la nan 5, 10 zan, 10, 15 an, li tou vin yon serial killer, yo pa gen lòt bagay yo pran li mete l nan prizon, kondane l pou yon bann tan nan prizon. Epi w konn ap poze tèt ou kesyon, kòman yon timoun ki fèk vin sou latè gentan mechan nan dimansyon sa a, li tou al nan prizon? Se yon ansyen nonm, se yon moun ki te la deja ki te fè yon mal, ki tounen pou l vin kontinye peye pèn li. Pa janm mouri nan prizon, bat pou pa janm mouri anba yon kondanasyon. Lè w tande yo ba moun yo 100 tan prizon an, se yon nonb de tan prizon pandan w vivan la a, e yo kondane w pou after life. Lè w tounen sou latè ankò, w ap tounen prizonye ankò, sou kèlkeswa lè w tounen an. E sa k fè m di nou, de fèt ke nou sou tè a ansanm, nan menm peryòd, nou se kondisip de klas, nou se menm ekip. Rele zanmi an, pale avè l, renmen l, renmen moun nan anviwònman w. Di Bondye mèsi paske se nan jenerasyon sa l fè w vini, e se moun sa yo ki nan anviwònman an ki kamarad ou, ki ekip ou. Itilize moun ki nan ekip ou yo pou tout sa w, pou byennèt ou. Itilize yo, ba yo sèvis tou. Nan sa w konnen, nan kapasite ou genyen, nan jeni k lakay ou an, ede yo. Paske lè nou ale, n ap tounen menm ansanm ankò. Pa ale avèk hèn, pa mouri a moun sou kè w. Lè w reenkane, w ap tounen nan menm zen an ankò. Fanm ki nan vi w jodi an, si se Bondye k ba ou l, se yon fanm ki te avè w deja. Bondye reba ou ankò. E pa yon moun ou konnen jodi an. Sa k fè, m toujou di moun sa, nan tout nasyon k ap pran fanm, se Ayisyen ki pran fanm pi mal. Sitou Etazini, se Ayisyen ki pran fanm pi mal. Lè m di fanm pi mal la, ki fè chwa de fanm yo mal. Gason ayisyen pran fanm paske nèg la bezwen papye. Nèg la pran fanm paske fanm nan ap byen travay, fanm nan li gen mwayen. Nèg la pran fanm paske li bezwen kote pou l dòmi. Nou chwazi fanm yo mal. Lè ou kite se Bondye ki ba w fanm, Bondye se kòmsi se yon reward li ba ou. Se sa k fè m te fè yon videyo avan m di ke tout nèg ka marye, men tout nèg pa ka mesye marye. Tout nèg pa ka yon mari. Ou nenpòt nèg ka pran yon fanm antre nan kot lè w marye la. Men ou pa ka yon mari. Vin yon mari yon fanm, vle di yon bann bagay. E nenpòt fanm ka marye tou, men nenpòt fanm pa ka yon madan marye. Paske madan marye a se yon title, li se yon tit ki vin avèk anpil bagay ladan l. On fanm, on madanm, se yon reward. Se kòmsi m ta di se Bondye ki, ki mo kreyòl pou m ta itilize pou m eksplike w sa? Madanm on nèg, se yon kado Bondye ba ou. Se kòmsi m ta di w ou tèlman behave byen, kè w tèlman pwòp, Bondye di pitit gason m, jan l te fè pou Adan. Adan te nan jaden Edenn nan, misye tris, li pa gon fanm pou l bay kle kou, li wè tout bèt yo nan savann ap kraze, zandolit ap kraze, koulèv ap kraze, tout bèt ap kraze, Adan pa gon moun pou l kraze. Adan pale a Bondye, li di Bondye, li wè Bondye wè l tris, li kouche l tris, li pa gon moun pou l bay kle kou. Epi Bondye di, gason m, li pran yon kot nan kot Adan, li di m pral fè yon fanm lage nan men w. Bondye ba Adan yon reward, li ba Adan yon kado. Adan pa t al goumen pou l gen Èv. Se pa, e pa nan triyonfe l te pran. Se sa fè lè w tande yon gason ap di fanm sa a se yon trophy, trophy wife, se pa moun ki pa edike espirityèlman. Se yon mank dedikasyon. Fanm pa konn yon twofe. Yon fanm pa ka yon twofe. Kòman yon twofe a? Èske se ou t al nan konpetisyon pou genyen l? Yo ba w twofe, se lè w al nan konpetisyon. Ou pa al nan konpetisyon pou gen fanm nan, pa kon yon twofe. Yon fanm se yon kado. E sòti pa sòti lòt kote ke de Dye. Se sa k fè lè se Bondye ki ba w yon fanm, lavi w bèl. Lè se ou ki chwazi fanm, lavi w gen dwa mizerab. Anpil maryaj pa rete, anpil nèg lavi yo gache akoz de fanm ki antre nan vi yo a. Se fanm nou chwazi yo. Lè se Bondye ki ba ou, Bondye ba w yon kado. Yeah. W ap santi w byen. W ap rive yon kote nan relasyon an, ou gen dwa anvi fè bagay, ou pa ka mande madanm ou fè bagay, ou santi w wont. Paske moun nan vin tankou yon sè nan lavi w. Ou santi w wont pou di cheri m anvi kraze la, ann al kraze la. Paske li vin tankou sè w, tèlman koneksyon an, relasyon an tèlman sere, koneksyon an tèlman alèz, e kòmsi yon sè a frè k ap viv ansanm. Lè se Bondye ki ba w yon fanm. Paske se yon kado. Se tankou Bondye te bay Adan. Li di Adan, m ap retire tristès ou. Men Èv m ba ou kòm yon kado. Pran l, ba l kle kou, kraze l tout jan. Konprann? Kraze l tout kote. M panse nou menm nou fè chwa yo pou enterè. E lè w ap fè chwa yo pou enterè, relasyon p ap janm pase byen. Paske se pa yon kado Bondye ba ou. Se ou k chwazi. Ou skip liy nan, ou pase devan w al pran sa k pa t pou ou. Ou dwa wè fanm nan nan men w la l pi move fanm ki egziste. Epi l al tonbe nan men yon lòt nèg, li vin pi bon fanm pou nèg la. Paske se pou nèg sa a Bondye te. E pa t fanm pa w li te ye. Se ou k skip liy nan k al pran l, w al goumen pou pran l. Depi yon nèg di w fanm sa se yon twofe, se goumen w goumen pou pran l, ou poko gen fanm zanmi m. Li nan men w tanporèman. Ou mèt a 90 an l ap kite w. Ou pa ka gen yon fanm kòm twofe, fanm pa ka yon twofe. Yon fanm se yon kado ki vyen de Dye. Tande sa m di w. Oh, good. Timoun, shop la nan TikTok la ap byen mache. TikTok voye yon mesaj ban m la di m shop la ap pèfòme byen. That's good. E sa m ap di nou la, ou pa ka tande lòt kote. Paske dimansyon espirityèl sa, nivo dedikasyon sa, e bon bagay kòmsi ou jwenn nan lari a. Se moun ki rezève, moun ki gen bon koneksyon avèk lèzespri ki pale a Bondye tout tan, ki ka vin di w li. Menm si m ta frekan, m ta fou, m pa ka di madanm mwen n al kraze non. M pa santi m konfòtab. M wont pou m ta gad madanm mwen nan zye m di cheri n al kraze non. M pa ka fè sa. Paske nan nivo relasyon, m gen dwa chita bò madanm mwen la, m ta anvi kraze, li tèks m tèks nan telefòn nan, m ekri l. Paske relasyon vin tèlman sere, nou vin tankou frè ak sè. Si w rele madanm mwen pou esplike l yon bagay la, li poko fèmen telefòn nan avè w, premye moun li rele mwen wi. Di, hey, m rele w m ba w yon zen ou menm. Si m ba w kote madanm mwen rele m, w ap panse kèk makrèl mwen k rele m kèk kote. Jan m reponn telefòn nan, pou jan n ap pale, pou estera n ap fè nan telefòn nan. Wè a di w, qu'est-ce que l la menm? A ki moun w ap pale konsa? Epi w di, madanm mwen, makrèl sa k gen la? Ki zen k gen la? Ou rele m rele w m ba w yon zen la, wi tande non. Wè lè w rive nan dimansyon sa a, se lè w konprann ke se Bondye ki fè chwa a. Lè w kite Bondye dirije. Li fasil wi pou w kite Bondye ba w yon fanm. E bagay ki fasil wi. Gen, m pral fè ti videyo pou m esplike nou, gen de bagay pou detèmine lè w kontre yon fi, ou gen dwa jis kontre yon fi nan segonn kote w kontre avè l la pou w di yeah, she's the one, se li menm. Yon senp entèvyou wi, w ap konn si se fanm pa w la wi. Men nou, gason ayisyen yo, an majè pati, nou pran fanm yo pou enterè. N ap chèche fanm ki gen gwo food stamp. Fanm nan mèt gen 4 pitit, 5 pitit pou 5 papa diferan, kòd tete l ap trennen atè. Nou pa kè, nou di, m pa renmen manzè non, men m pral avè l la pou m pran papye a nan men l. Ou pral soufri. Lavi w pral mizerab. Lavi w pral mizerab vagabon, paske relasyon moun a moun e pa yon blag li ye, se yon bagay, se Bondye ki mete 2 nanm ansanm, paske se 2 espri de Dye ki ap briye ansanm. Lespri ki nan mwen nan, anndan w nan, sa ki rele consciousness la, the consciousness, konsyans ki anndan w nan, lespri an. M pa pale de kò, de kè, sa yo se tè yo ye. Lespri an, se lespri de Dye, se Dye ki anndan w. Lespri ki anndan fanm nan, se lespri de Dye. Se 2 espri de Dye ki pral kontre ansanm. Alyaj sa, maryaj sa sipoze fèt pa Dye. Sèl Dye ki gen dwa fè l. Ou pa gen dwa deside an deyò de volonte Bondye. M ap pale konsa ka panse se kèk pastè m ye la, kèk, non, m pa gen, afè pastè e vòlè yo ye. M pa gen anyen pou wè a pastè, m pa pwotestan, m pa nan bagay sa, bagay pwotestan, yon asosyasyon vòlè. M se yon òm espirityèl, m ap pale de sosyo espirityalite, m pa konnen jan m ta di mo a, m konekte l ansanm, paske vi sosyal, ou konekte a espirityalite, e ki fè de ou ki elve w kòm moun nan sosyete a. Lè w jèn, ou stipid, ou gen dwa kouri moute, kouri desann, kraze moun, ou foure tou nan nenpòt tou, ou foure bò nan nenpòt tou ou jwenn. I mean, but lè w kòmanse, konsyans ou kòmanse reveye, ou nan pase 30 an, ou kòmanse konsyan. Alò pou m di nou ke, renmen moun ki nan anviwònman nou. Jodi an, tout moun ou wè la nèt nan jenerasyon sa. Teriel Telus, Janmsotba, Morvan, Pè Jojo, yo se ekip mwen. Mwen avè yo, nou fè pati de menm jenerasyon. Paske si nou pa t nan menm jenerasyon, yo t ap fèt 100 tan de sela. Oubyen yo t ap vin 100 tan aprè m fin ale. Difèt ke yo la avè m, yo fè pati de ekip mwen. Djòb mwen se pou m renmen yo, pou apresye yo. Itilize yo, epi pou yo itilize m. Pou nou yonn fè amoni. Pou lè nou ale, pou jenerasyon k ap vin aprè nou an, pou nou pa kraze tout sa k gen la, pou nou kite bon bagay pou yo. Pou yo menm tou yo travay menm jan, pou lè n ap retounen ankò, pou nou jwenn tè a bèl konsa. Moun ane 1700 yo, moun ki fèt an 1700 yo, Jenerasyon 1700 an, an 1718, yo pa t jwenn latè bèl konsa, yo pa t gentan gen entènèt, yo pa t gen computer. Yo menm se nan moun ki te fèt nan jenerasyon lanp tèt gridap t ap moute cheval, nèg k ap manje manje boukannen, fibiste, boukanye. M fè pati de yon bèl ekip, man. M nan yon bèl crew. M fè pati de yon bèl jenerasyon. M renmen jenerasyon m nan. M renmen l. M fè pati de yon jenerasyon lè gen entènèt, gen teknoloji, gen bèl machin, gen bèl fanm, gen bon kleren pou moun bwè. M santi lè nou ale, n ap tounen nan yon jenerasyon ki evolye konsa ankò. M renmen jenerasyon m nan. Si m te fèt an 1700, m pa konn kijan m t ap ye, kòman m t ap, si m t ap apresye l. M t ap renmen paske m pa t ap konn better. Aprann renmen anviwònman nou, aprann renmen moun, mezanmi. Aprann renmen moun, renmen tèt nou. Dabò aprann renmen tèt nou. Lè w gad tèt ou renmen l, renmen l. Sispann bese tèt ou. Sa w pwononse sou tèt ou ap rive nan vrè vi. Sispann trete tèt ou, pa gen moun ki malere sou latè. Nou tout se de moun rich ke nou ye. Nou tout se de winner, nou se moun ki ganyan. Du fait ke w egziste sou tè a, ou se yon ganyan, ou se yon winner. Nou tout nèt. Nou se de ganyan. Nou se de moun rich. Nou se de jeni ki pa ko devlope jeni k lakay ou a. Ou pa chèche konn kisa w ka fè. M gon yon bon zanmi m, m toujou ap pale sa avè l. Misye se yon nèg ki fò. Misye fò nan fè manje anpil. Misye fò. E nèg k ap chita la, l fè yon gwo chodyè poul bò la menm. Manje nèg sa, fanm pa ka wè la. M di misye, yon lè, m pale avè l, toutan m toujou di l sa, m di kèt, ou gon don men, don w se fè manje. Paske yon moun ki ka goute magi sa, l goute fèy sa, l melanje tout ansanm, li bay yon bon taste ki atire la grande foule. Se yon don, se yon jeni. M di se don sa Bondye ba ou men, poukisa w pa eksplwate l? Eksplwate l. Fè yon ti restoran. Ba restoran nenpòt non w vle. Eksplwate don w, se don sa Bondye ba ou. Ou ka viv avè l. Ouvri yon restoran, fè manje. Fè manje pandan w ap fè manje a la, fè videyo, poste nan entènèt, moun pral gade yo, w ap fè kòb. Sa se don pa w. Ou pa oblije ap fè sa, fòse fè sa yon lòt moun ap fè. Epi, to a toujou di, men bagay sa pa pou mwen monchè, tèl bagay m renmen. Ou poko konn tèt ou. Ou poko konn tèt ou, w ap soufri tout vi w paske w ap goumen avèk jeni ki lakay ou a. Jeni k nan ou a, w ap goumen avè l. Lespri de Dye k abite lakay ou, konsyans la, w ap goumen a lespri a. Lespri a se wout sa a l vin sou tè a pou l fè, w ap fòse fè l fè wout sa a. Tandiske ou gon yon chèf k ap fè manje, se moun yo k touche gwo kòb. Lè w gen don ou bagay sa, ou jis al yon ou al pran yon ti klas yon lekòl, ou vin gen lisans. Se rete ou rete ou rich, ou vin yon gwo chèf, ou gen gwo chèn restoran. Tout bagay yo kòmanse tou piti. Men, lè w poko konsyan de tèt ou, ou poko konn tèt ou, w ap chèche w nan lòt moun. Ou voye zye w wè entèl la, entèl ap fè tèl bagay, se moute avyon, epi tout rèv ou se moute avyon tou, m ap vwayaje dans le monde, m ap fè tèl bagay. Non, sa pa pou ou. Jeni k lakay ou a, sa k di w l renmen moute avyon? Sa k di w jeni k nan ou a pa machin li renmen moute, pa bato l renmen? Ou goumen avèk konsyans. E kòmsi m ta di w, kò w yon kote, epi konsyans la k anndan w nan, nanm nan w ap goumen avè l. Nou pa an amoni. Nou pa an amoni. Mwen menm se yon moun ki eseye tout bagay. M fè tout tip de biznis. M fè tout tip de travay. M gen yon zanmi m ki mouri, sa gen kèlke ane, yon lè l di m konsa. Misye di, yo, ou se yon nèg ki enstab, man. Misye ri. Ou se yon nèg ki enstab. M di, okontrè, m se yon moun ki stab. M di, kouman, kisa w rele enstabilite a menm nan mwen? Li di, a, jodi w la di m tèl bagay la, w ap fè tèl bagay, demen w fè yon lòt bagay. M di, of course, se okontrè se sa k fè m stab menm. M stab nan pwojè. Paske, sa k pral fè w dekouvri jeni k lakay ou an, se lè, te m defini l pou nou pou nou konprann li. Kijan w ap defini ki talan w gen lakay ou? Se lè w ap fè yon bagay, ou pran plezi nan sa w ap fè a, ou renmen l, w ap dòmi, menm si yo reveye w nan dòmi a minwi, w ap bay menm rezilta a ladan l. Ou renmen sa w ap fè a, ou pran plezi lè w ap fè l. Sa a se jeni an, se konsyans lan ki, konsyans ou, espri k abite nan kò w la, nan amoni ak kò w. Ou pa janm santi w fatige lè w ap fè sa. Pa egzanp, gen nèg ki jwe foutbòl. Nèg la pèfòman, nèg la fò nan foutbòl. Mwen te veye nèg la 3 zè di maten pou l al jwe, l ap ba w menm pèfòmans lan. E nèg la renmen jwe, lè l ap jwe l kontan, kòmsi ou santi tout nanm li an amoni avèk tout inivè la, nèg la kontan. Se yon jeni k lakay ou. Lè sa a, ou mete kò w avèk lespri a, ou aliye yo ansanm. Se sa k fè tout moun wè w kontan lè w ap fè l, ou fè l avèk ar, ou fè l ak kè kontan, ou fè l avèk amou. Ou poko wè, moun k ap viv Etazini ki anba live la konn sa m ap di an byen. Ou konn nan yon djòb, w ap travay yon kote, w ap fè bon kòb. Men pi move bagay ki rive nan vi w chak jou, se lè w pral antre nan travay sa. Ou pa janm santi w byen nan travay la. Ou pa renmen anviwònman an. Ou pa renmen moun yo. Ou pa renmen travay la. Ou toujou gen yon pwoblèm. Gen dwa gen yon sipèvizè djòl santi anndan ou pa renmen l. Men, chak lè w pral travay anndan kè w pa kontan paske, men se lè w fè kòb la, ou oblije ale. Se sa m ap eksplike w ke ou an mode de survivor la, w ap survive. W ap fè yon bagay ke lespri a ap goumen avè w. Se jeni k nan ou an k pa vle l. Se li k pa santi l byen anndan an. Se enèji k ap degaje anndan an k pa adapte a enèji pa w la. Men si w te pran yon ti tan, ou te step back, ou te chwazi, ou te gade pou wè kisa ki bon pou ou. Gen moun ki pa fèt pou travay a moun, gen moun ki pa ka travay a moun. Chak lè moun nan yon otèl fè 10 èdtan oubyen 8 èdtan nan plas, li go crazy, moun nan vin strès, li vin piti. Li santi l pa byen paske li se yon free spirit, se yon jeni ki bezwen libète l pou l gen tan pou l fè tout bagay li, pou l nan tout aktivite. Gen moun ki fèt konsa. Le jou ou gade, ou di kèt, men gon bagay ki pa klè. Ou pa ka ap travay yon kote pou pa renmen l. Paske kote ou travay, se kote ou pase plis tan nan lavi w. Anviwònman kote ou travay, se kote ou sipoze pi alèz sou latè. Ou pase plis tan nan travay ou ke a madanm ou ke a pitit ou. Ou pase 40 èdtan nan travay. Nan semèn nan konbyen èdtan ki gen? Lòt rès la ou fè nan dòmi. Si w rete nonb de èdtan ou fè dòmi yo, a nonb de èdtan ou fè nan travay yo, sa k rete a pou madanm ou a pitit ou. Ou pase plis tan nan travay. Kote w travay, se kote w ta sipoze gen plis kè kontan. Lè w te sipoze lakay ou tankou ti pitit mwen lè l pral lekòl, li pa ka tann pou l al lekòl. I love school, daddy. Can I go to school today? Malgre se nan konje l ye. Sa di li renmen anviwònman an. Si w retire timoun sa lekòl sa, ou fè l yon mechanste paske se lespri a w retire nan anviwònman kote l vibre a. Si w nan travay, depi w antre anndan se tèt fè mal ou malad ou gen pwoblèm, se ke ou pa belong there, you not belong there, w ap fòse fè yon bagay ki contre nature. Chita poze tèt ou kesyon, pale a tèt ou. Kisa w renmen? Ah m renmen kondi man, m renmen kondi. Ben, achte yon machin nèf, fè Uber full time oubyen al pran lisans ou kondi truck. Kisa w renmen? M renmen vwayaje. Al aprann yon metye k ap fè w vwayaje. Al nan IT, al aprann cybersecurity. Kote yo ba w yon laptop, ou ka vwayaje kote w vle a laptop ou nan men w ap travay sou latè. Ou still ap fè kòb. Aprann idantifye tèt nou. Renmen tèt nou, konnen tèt nou pou nou mete nanm nou aliye avèk kò nou. 2025 lan se konsa m ta renmen wè tout moun. M ta renmen wè kòmsi anba paj la la, m moute live la la, m di bon, m ap fè tèl pwojè la, men cash app, men zelle, mezanmi kiyès k ap patisipe. Pa egzanp, pou Christmas la la, nou sot bay gwo soup Ayiti la. Pou janvye a, m te anvi fè yon bèl manje bay. But bagay yo pa vire jan m panse yo a. M poko kapab. Men mwa janvye a sou kè m, m gen m bay yon gwo manje nan lakou lakay la. Fon fè jounen an la pou nèg jenn gason antre jenn fanm vin a bòl nou, vin pran manje, vin pran manje, tout manje, vin pran asyèt nou, anbwate nou. Y ap bay ji, y ap bay manje. Pwojè m pou mwa janvye a. Mwa pa gen dwa fini pou m pa egzekite l. Paske m pale la egzistans, Bondye tande l, Bondye gentan tande l, li ekri l anlè a, li di m pitit gason m sa pral fèt. Aprann konn tèt nou, konn sa nou renmen, sa k fè lespri k abite nan nou an byen. N ap wè jan lavi nou ap kontan. Lè n antre lakay nou, n ap anvi al kraze mari nou. Wou! Seyè! Ou sot travay kè w kontan, ou sot nan travay la kè w kontan, ou pase yon bòn jounen, ou antre nan kay la kè w kontan, ou kanpe sou de pye w, w ap fè manje, w ap lave veso, w ap kouri dèyè timoun, paske kè w kontan. Lè w antre ou fache, djòl ou monte. Sipèvizè a sot ranste avè w anndan, ou pa ka tann pou kite travay sa. Malerezman, ou oblije tounen ladan l demen ankò. Wou, pi move bagay ka rive nan lavi w. Gen moun, Bondye, Bondye, espri k nan li a, se yon espri biznis, se yon biznisman, se yon bizniswoman. Men, li wè entèl nan yon travay, entèl di travay la plen benefis, yo peye 20 dola lè, li mande anraje nan travay sa pou l ye. M ap ba w egzanp senp. Blondedy pa t al nan Etchetche, al travay a ti granmoun, tout fanm nan Boston, pi fò fanm nan Florida, e pa sa yo fè kòm djòb. Yo di e la gen kòb. Li menm tou l antre nan kouran, l al swiv moun yo, l al fè menm bagay la. Tandiske espri ki anndan Blondedy a se yon free spirit. Fanm ki rele Blondedy a, pa yon moun ki ka travay a moun. Paske li woywoy, li bloblo, li bwi. Ou pa wè lè Blondedy konn tèt li. Li aliye konsyans li a kò a, avèk inivè la, kòman li eklate. Li rann li kont se yon businesswoman li te toujou ye. Se li ki pa t janm konprann ke li se te yon businesswoman. Li te chita la, l ap fòse fè bagay lòt moun fè. L ap follow lòt moun. Le jou l follow tèt li, l follow konsyans li, ou wè kòman li eklate. Fè siksè. Ou di ou bezwen travay. A, monchè, m pa konnen, man. Georgia, m pa konn. Chache travay Georgia, wi, man. Mwen m pa konn nan ki state ou ye, baz. E nan Indeed pou tcheke travay, oubyen lòt. Nan Georgia la, depi ou rive nan Georgia, ou al nan nenpòt agency, w ap jwenn travay, but nan lòt state yo, m pa konn kòman sa ye. Florid, pa twò gen travay. Boston, m pa konn kòman sa ye nan Boston. But, yeah. Alò, se pou m eksplike nou timoun, aprann renmen tèt nou, man. Aprann renmen tèt nou. Mwen lè m ap poste foto m, m ap di m se yon gran black, bèl bab, 6 pye 2. Yo, m pa di l jis pou blag. Pale l de tèt mwen menm. Yeah. Nou avèk yon fèmte. Oh, mon fanm Senmak la, wi. Fanm Senmak. Eh! Nou tounen nan kò m ankò? M ba nou yon brek semèn sa a, m rive wè moun Jeremi yo. Nou vin nan kò m. M tèlman gen koze sou fanm Senmak. Si m ta pran pale pawòl fanm Senmak, yo t ap touye m. Moun yo, e moun sa yo m te konnen. M te konn moun sa yo byen. M fè eksperyans avè yo nan Senmak, m fè eksperyans avè yo nan Plato Santral, eksperyans avè yo nan Pòtoprens. Nan Pòtoprens lan menm, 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 menm. Fanm Senmak, se kraze sa. E moun sa yo te pi fasil renmen jwenn, ou renmen jwenn fanm Jakmèl. Depi yo di fanm nan sot Jakmèl, fanm nan sot Senmak, oh, se bwa kale li ye patnè, piyay. Ou mèt lage de gidon, kraze w garanti. E m pa t konn jwe a fanm Jeremi tou non. Fanm Jeremi yo te konn bay ti dezòd yo tou wi. Fanm Jeremi te konn bay ti dezòd yo tou. Men, ou gen fanm nan sid, fanm Leyogàn, e fanm Kabarè, fanm Akayè, medam bannann sa yo. Eh! Lè w lekòl Pòtoprens, m sonje, m te lekòl Gérard Gourgue. Lè m lekòl kay Gourgue. Plezi nou se travèse chak apremidi a de 1 è, lè Sent Franswa Dasiz la anfas la. Paske lè m kanpe nan lekòl la anlè a, n ap gade anndan lakou Sent Franswa Dasiz la, n ap gad ti medam yo k ap fè espò, gad ti medam yo ti bout chòt, men gwosè mouda timoun yo. Se de bèl timoun ki kay mè Sent Franswa Dasiz la. E. Oh, oh, a monchè, bon, e flannè m t ap fè, e moun nou t ap lote. So, plezi nou se travèse, al nan Sent Franswa Dasiz lan, antre, pou n al tcheke ti medam yo. Nou fè koze. Moman m te pi renmen, lè w tande moman kanaval pral rive, se pi bèl moman Pòtoprens. Moman kanaval. Anvan kanaval la, gon seri de timoun yo ap fè jounen rekreyativ, kanaval etidyan. Sa, e lè sa a, patnè, ou pral wè fanm. N ale Kriswa, kay mè Kriswa yo. Men epòk la, Power Mix, DJ Power Mix te an vòg. Misye te gen yon pwogram chak jedi nan Kriswa, kay mè Kriswa yo, men. Se la w ap gad bèl medam yo. Sou Boudon an, mè Boudon an pa t konn fè twòp pwogram nan Boudon an. Pa t twò gen aktivite jounen rekreyativ nan Boudon. Men Sent Franswa Dasiz, Kriswa, Kriswa menm yo fè pwogram prèske chak wikenn, paske yo te konn kolekte kòb yo pou gradyasyon timoun yo nan fen ane a. Sa te toujou gen pwogram Kriswa. Nou pa rate yon pwogram. Ou wè, jedi a rive la, nou desann sou pay, n al bay fè djin sou nou, n ap met frechè. Epòk la, djin pa t Fanfan alamòd. Epòk la, DJ Fanfan te konn jwe. Se nan CEC a, wi. DJ Fanfan te konn jwe nan CEC a, bò Auguste lan. Auguste Djòl Kochon. E te CEC? Yeah, CEC. Nan CEC a menn, DJ Fanfan te toujou jwe la, paske li te lekòl CEC. E, oh, w ap mande ki epòk? Epòk sa yo, se 96, 97, 96, 97, 98. Bèl epòk, epòk lè Ti Joe fèk parèt. So, DJ Fanfan te toujou gon pwogram la. Sa, Fanfan te mal pou jwenn. Fanfan te ki te, e DJ te pi ra, pa te tèlman bizi. Men, ou pa pa jwenn Fanfan nan CEC a, bò Auguste Djòl Kochon an. Direktè Auguste, w ap gad live la, frè m. E, nou te konn ba w ti non gate sa, nou te konn rele w Djòl Kochon, men gwosè djòl ou te. So, w ap pa pran yon Fanfan la chak ane. W ap jwenn yon Fanfan kanmenm. Epi lise Marijàn tou. Men kote te gen vèmin ankò. Manman! Eh! Medam lise Marijàn yo, anlè a nan Kanapevè, anlè a, mesye, nou Kanapevè. Men lise Marijàn sa yo. Eh, mò vèmin yo te voye sou medam sa yo. Ann fè koze. Oh! Sa n ap pale w la, se bagay nou jèn ti gason, jèn ti gason fèk antre nan segondè, epi n ap fè koze nan peyi a wi. Jèn ti gason, jèn jèn ti gason, fèk antre nan segondè, nan fè katriyèm. Fèk antre nan katriyèm. Lekòl Gérard Gourgue, epi lòt mesye yo gen nan CEC, lòt mesye yo gen te kolèj Alpha. Men tout kote baz nèg mwen yo ye, se lekòl bandi nèt, lekòl bandi. Li gen yon patnè m ki te nan yn nouvèl lekòl la tou, lekòl ameriken. Yo, nou te okipe kapital la. Direktè Auguste, men longè djòl towo sa. M pa konn si l mouri non, towo sa. Nou te konn ba l ti non sa wi. Men yo pa t ka di nèg sa, nèg k ap goumen avè w lekòl la. Li mèt lekòl li te. Kolèj Alpha. E, nou te konn patnè nan Blaise Pascal la tou sou lali an. Ki te konn vin jwenn nou. Nou te konn kontre anba nan ri O a. Se te e chen pwogram nou ye. Nou yon jounen la, nou konn fè 3, 4 pwogram nan vil la. E souple, a pye wi. Nou pran kamyonèt. Nèg ap pran kamyonèt, nou p ap peye. Nèg ap lage depi nan wout. Ansyen vagabon, ansyen bandi. Ansyen bon pleziyis tou, paske epòk la te bon plezi. Kounye a pa gen bagay sa yo ankò. Alò fini men, peyi a fini. Bagay m ap pale w la yo, e pa bagay w ap janm wè ankò non. Bon, nou te gen yon mouvman. M sonje epòk 97, 98. Lè sa a, sibèkafe fèk alamòd. Nèg yo fèk ap vin a entènèt nan peyi a, fèk ap gen sibèkafe. Nou te gen yon mouvman woul, al fè woul. Chak jedi n fè woul. Lè n pa fè woul lè jedi, n fè woul lè vandredi. Woul la se ou pa al lekòl. Granmoun ou voye w lekòl, yo panse w lekòl epi w lage cha, ou pran lari a pou nou tout Petyonvil. Nèg sa kan gon matant li ret tèl kote, li di nou nan ka matant mwen an tèl kote. Nou pase n manje. Tout nèg retire inifòm, chemiz inifòm yo sou met nan valiz yo, kite mayo blan anba. Nou lage, nou gaye nan kapital la. Men, youn nan bèl moman m sonje, youn nan bèl moman nou te konn fè, youn nan bèl mouvman nou te konn fè, se te, nou t al lapisin a yon sèl fwa Kafou. Lapisin a Kafou, nou fè l yon sèl fwa, paske Kafou an, depi w fè Kafou a, jou ap bare w, w ap mal pou tounen. Letan pou al lakay ou, w ap gentan an reta. Letan pou al lakay ou, ou gentan dòmi deyò, paske Kafou an te toujou gen blokis anba. Se pa yon zòn ki te fasil, nou pa t fè Kafou a fasil. O, peyi a te bon, monchè. Ayiti te Ayiti. Nou te gen yon pwogram nan Rex Théâtre. Rex Théâtre la li menm, ou konnen Rex la se te yon sèl chanm nan. Lè w moute nan Rex Théâtre la dèyè anlè nèt la, kote pwojektè a ye anlè a, dènye kote bar chèz la ye anlè a. Lè w chita la, yo pa ka wè w, paske pifò nèg k ap sipèvize nan Rex Théâtre yo, le pli souvan nèg ki chita yo anlè a, anlè tèt kote pwojektè a pwojte sou ekran an, sou stadium nan. Bon, lè w moute anlè dènye mach ki gen anlè a, yo pa ka wè w, dènye bagay syèj ki anlè a. Yo, plezi nou, se jwenn ti vèmin, mennen ti vèmin yo nan Rex. Nou fè jounen an nan Rex. E kòman sinema a te fonksyone, ou dwa fè jounen an nan sine a, ou gad movie a, ou gad fim nan, ou gade l, ou gade l ankò. Paske chak lè fim nan fini, yo kòmanse lòt seyans. Yon lòt lè. Nou konn pran 5 seyans yon sèl fim nan, wi. Sonje epòk Sikatris sòti. Lè Sikatris sòti, Ronald Delherme, jèn gason. E te Ronald Delherme? Kòman towo sa rele ankò? Misye aktif fò kounya. E nou pral nan Kapitòl. Nan sine Kapitòl anba a. Tou pre lekòl Sen Jan, Frè Jan, jan lekòl sa rele a. Lekòl timoun. Yo pa kraze. Ya Kafou pa t janm bon. Kafou te toujou gen blokis. Nou pa t fè woul Kafou fasil. Yon sèl fwa nou fè Kafou. So, lè w antre nan sine sa patnè, tout medam nèt ap pran kou papa. Tout moun depi w wè ling ki chita dèyè nèt la, yon ling k ap bay kou li ye. Yon ling kraze li ye frè m. A yon moun k ap sipèvize, yo pa ka wè w nan Rex, nou fè jounen anndan Rex. Fim nan fini rekòmanse sou nou konn gad fim nan nenpòt 15 fwa. Nou ka di w tout pati ki gen nan movie a. Yeah, epòk sa te gen Ayiti man. E pakou m nan peyi manman m tou. Bèl eksperyans, grandi yon pati nan vi m nan yon pwovens, yon pati nan kapital lan. E fèt nou fè Ayiti man. Nou konn Ayiti, nou konn peyi a, nou konn moun yo, nou konn mœurs yo, nou konn konpreyansyon moun yo, jan yo panse, jan yo aji, jan moun yo ye. E m kontan paske m te fèt Ayiti. Ayiti moutre m anpil bagay, moutre m lavi, li moutre m apresye. Ayiti fè m ka fè diferans lè yon bagay bon, lè youn pa bon, lè yon bagay pi bon. Ayiti moutre m apresye an un mo. Wi, fè m aprann apresye. Paske lè yon nèg ta Ayiti, epi ou pa janm wè kouran, lè yo bay kouran tout moun ap rele we. Lè w vin nan yon peyi kote kouran pa janm etenn, lè kouran resi etenn nan, ou pa menm rann ou kont yo gentan bay li. Ou apresye sa. Ou konprann? Ou apresye sa. Yon seri de Ayisyen isi k ap pale, oh, la Chine, la Russie. Ou mande yo kilè y ap move la Chine, yo pa prale. Di yo kilè y ap move la Russie, yo pa prale. Mwen, m apresye. M apresye sa k bon, m apresye efò moun fè pou fè yon bagay ki bon lakay ou, whatever, so. Men Ayiti a pa m, pa gen kote ki gen plezi ke Ayiti, man. Lè yon nèg resi al nan yon jounen lekòl ou fè nan lanmè a, man, ou al nan plaj Preval. Plaj Preval la te gon plezi ladan l, man. Bon, depi w wè yon nèg kanpe a yon fanm nan plaj la, ou wè tèt nèg la pa souke, kraze k ap fèt. Ou wè nan plaj la, ou wè tout nèg nan dlo a, man. Ou wè dlo a bò la konsa, ou wè fanm yo pase pye nan nèg, ou pa wè nèg ap bouje, ou wè pale k ap fèt, kraze k ap kraze, bro. Kraze nan dlo sale. E youn nan bagay, e m sonje yon lè, te gen yon zanmi Leyogàn. M di w zanmi, yon moun nou. Envite m Leyogàn. Premye fwa m al anba, epi youn nan bagay ki ka fè m Leyogàn, fò m Gresye. Depi w ap vire a moun sa yo, w ap benyen nan lanmè souvan. Paske tout anba a, yo gen yon seri de kay, yon seri de dyaspora ki gen yon seri de kay, ki gen tè bò lanmè a, ki bati, ki gen pwòp plaj prive yo. Dyaspora sa yo ap viv Etazini, tout medam sa yo gen kontwòl plaj yo. Depi w wè yon fanm Leyogàn nan men w Gresye, yo mennen w anba a, e wè w nan plaj gratis. Ou nan plaj gratis. Lè w tande yo vin avè w menm, si yo envite w vin fè yon jounen, ou gentan pa menm al kay fi a non, ou pa menm konn kot fi a rete Gresye a non. E tou al nan plaj la avè l. Tou vin a pwason l tou marinen la, pandan w nan plaj la w ap benyen, dife gentan limen bò lanmè a, pwason ap boukannen. Vin a bannann nan tou bouyi dèfwa, oubyen yo fè bannann fri. E baz makrèl lè konsa, baz makrèl 3 4 fanm ou vin a patnè w. Epi nou, yo gon ka yon dyaspora yo byen, oubyen yo konnen nan kay la ouvè, plaj la ouvè, yo antre nan lakou a. Sa w tande a la, benyen k ap fèt, kle kou k ap bay, pwason boukannen, bannann peze. E te yon bèl epòk, e te yon bèl Ayiti, man. Yon Ayiti ke nou p ap janm rewè ankò. Petèt ke nou ka wè yon Ayiti pi bon ke sa. But, anyways, guys, let me see. M avè nou lontan la, e m pa janm moute fè live pou tout tan sa, men nou tèlman pale bèl pawòl maten an. Se te nesesè pou nou te fè ti tan sa, fè ti kozri sa. So, mwen menm m pral tounen nan baz mwen. Pil aktivite pou m jere jodi an la. E n ap Gade yon bèl specimen, eh. Yon gran blak. So, jan m di nou an, m ap fè yon ti show nan paj la. N ap wè si nou ka fè sa chak lè weekend, e pou nou pale. Ti bagay, ti bagay relax. Ti koze relax. Konprann? Epi baw. Peace out.